map ma gade si haisyen fwèm sèm yo ap kiti sa pasi. Joseph Michel Matélé, jèm de di l'yer ki te 18 daout 2024 lan, map reiteri sa kem de di ya. Bay koubliye pou te mak sonje. Mwen wè nan ki nivou ke neg avèk zam asasine moun an Haiti. regardez à quel niveau qui a détruit un pays avec des âmes qui ont été amenées. Moins ou elle. L'homme même comme jeune garçon qui est en province, qui a attachement avec la paysanne haïtienne. L'homme qui a détruit un paysan qui a sorti en province, il a vidé balle sur yo Boulet lui. Moins. mi santi m devaste. Mi santi m devaste. E li deranje m. E a plus de sa, le mwen an ki nivo ki nasyon zini fon travay sou neg avek fam ki nan politik ki te dirijan Haiti implike nan bay sam avèk de jen gason ki nan katiye popilèr pou fè avansi agenda politik yo, m di nan, m devaste pi red. Lè m wè yo epengle, yo ansyen chef dè ta peyi m nèpot ki jan, nou lè rentre nan listwa peyi anèt, el pa pjèm soti. Pou na Siyons Unidim m konsa ke Joseph Michel Mantelli, implike nan Baizam. El prezize, li di Monsie Baizam nan Vilaje Dieu. Monsie Baizam nan Granvin. Monsie Baizam nan Tibwa. Sa vle ke Matisan ki jodi, yon Matisan li la. Mateli travay, pou l predimension l pran. Josef Michel Mateli, mwen vin kompren ke Monsie, son tip ki bagen ke, Mwen se pa moun pou tout bon. Se ya vek asasina prezident e jovnel Moïse. Me lèm pretenm pou mwen presem pou mwen lavek de moun ki konen ti plan bien. Yon e di mbeto, ouwe msye? Nou pral balo de msye. Yon palim de Mateli. Mwen mwen Mateli tabite ke skof. Son zone que je connais très bien. Et je parle avec des gens qui connaissent ma très bien. Son type qui est extrêmement intelligent. Alors, je pensais que l'intelligence parce que si tout le monde. Mais il a une arrogance extrême. Les gens qui l'entouragent, ils ne peuvent pas qu'on ou pas ne pas. Il faut tête à tête. Même si on a fait un arrogant avec les gens de l'autre côté, mais bon de mateli c'est sur le loyer. Il faut il doit être dans urgent le vrai. S'il doit descendre quand sont là pour lui pour fouiller Brigitte comme si me dajo côté côté comme si on fait pourquoi on pas capable faire. L'eau il a fait je veux que au 10 ou date là il joint dans les journalistes pour tout tout bon. Il fait avec il fait pour tout bon. Il joue dans les pour tout bon. On parle pas qu'un problème avec l'orientation sexuelle au contraire où il respecter ça. Mais quelque part, là elle en, l en l a fait la blague là, elle fait le souillot. Un pile qui côté qui on monsieur, on pas besoin pour nous. Et, et, et comme si espace côté au faire besoin, il e pas il e pas il e pas gens e e e ont fait là encore. -en. Et type ça au bon côté là il puis connait de bagailles, il e faut un petit cobli e même encore pour le gaspiller cobla dans mon. Et puis comme par la prête là. Exemplan, li kon paket, i fini yo net, nan kazino, kote l kon jwe ya, ki nan Florida, a. nou e kibo, kote sou ap jwe kod la, e pou aprel sonen bleng bleng nan. Nou ka kompren. Nba kont si instrument sa rele gita, petet kon sa. Monsieur Etienne Maillot, deside foun promosyon pou Joseph Michel Mateli. Des animateurs culturels, Décider pour foumou, promotion, pour retour de Joseph Michel Matéli sur scène musicale là, mais c'est pas exactement ça. Mateli, gont côté qu'il veut aller, et dat, naturellement son équipe extrêmement intelligente dans ça. Lui, côté il veut aller. Les bonnes destinations, il utilise canal ça. Et je dis un canal pour que lui dans maman nous, dise nos bêtises, pour que le labtour et puis la bonne musique, la faire danser, la brûler et puis la première symphonie la là. Se jaz li. Mate li ap tou na Haiti. Se pou ba asyon sa kap fet. Men pou l tou na Haiti, fol komanse. Monte sou sen la. Di betiz. Peye blogge. Pou koupe videyo. Pase pou li. E pou men wap sou ati pou pale dansi ki es. Joseph Michel Mate li. Ke nasyon zini. Di ou ki bay zam. Ale bien we. Ke nasyon zini di ou ki bay zam. Pou tye moun an Haiti ya. Zam ki nan vilaj de Diyo ki tou ye polisye 5 alo 12 mas 2021 yo. Souman zam Matel yo la dan. Paske son zam, son 2 zam, son 3 zam ki te bay. Kevin Mene, kantite zam sa yo nan Arsenal gang yo nan la koupeyi da Haiti. Neg yo fe gang yo a menon dimensyon pou ke yo men yo kapab utilize yo nan mouman eleksyon. Si te nan lid de sa, Joseph Michel Matel yo te ban ba pil zam. Mate li, bezwen tou nan Haiti, genyen jounalist e analist politik ka pripare pou li. Yo kon konser ke anvi al, al fe nan Petionville lan. E konser ouvri peyi, se konser yo komanse si pale de li. E tem konsa, pay, yon tem konser, nan pou ouvri peyi yon. Yo priwa fel e nan Plato Central, yo priwa fel Jakmel, yo priwa fel nan plizet departement an de da peyi ya. C'est le retour de Joseph Michel Matéli. Ça qui passé. C'est là que ça m'a questionné. Parce que depuis avant hier, il y a des fleurs qui m'ont fait de temps en temps. Matéli joue 11 d'août. Matéli a affiché Hollywood Live à Miami. Il y a des gens qui dit c'était 17 ans. Par contre, qui le passé. Avec jazz avec Criolla. Et puis, je me dit, ok. Là, maintenant, si les gens savent qu'ils en Haïti, ils ne savent pas qu'ils des fois, elles proposent de dans moustache, mais vous ne pas épingler à ça, c'est criminel qui va les amener. pas de problème. Nous, dans le jazz oui, nous avons classe en pile. Nous avons septembre en pile, nous avons jazz, nous avons comme ça. Même nous avons classe, oui, nous avons classe. Mais là, je ne suis pas danser. Tout le monde qui est je vais danser, parce que j'ai de la musique pour me Mais écoutez, gens qui fait la musique, là qui fait la musique, là, là va rentrer dans un malhonnête, monsieur, dame, ne n'a pas de sentiments, il n'a pas de Ebe map di ou, gen pil moun mwen wey nou imaj ki yo voye mwen mwen, paske pa bliye, gen de moun kap voye ti losye mwen mwen, ki te fè deplasman pou tal na patisipi nan bal Joseph Michel Mateli. Men koman lap fini, misyo dam? Moun ki moun ha iti, moun ki kidnap yo, moun ki gen fami yo, ki yo kidnap yo, dekapitalize yo, moun te ap refleche avèk liske nan sos uniti meti di yo, e liske gen pou soti toujou. E responsabilite negyo te pren nan bay zam nan peyi ya. Michel Matéli, c'est là-dedans. Et bien, vous savez ce qui passé Mounsa a dit, si Matéli pas de Baisam, peut-être que je ne dis pas, les gens ont ta pauvreté qu'il trouvait là, après qu'ils ont payer 100 000 euros américains pour deux petits garçons qui ont été kidnappés. Ça veut dire que Matéli n'a pas pris ça. L'heure où il sortit, Ou a un programme, ou Moins... a un balle Matéli. Et puis il garder dans la vidéo, il a image. Ils font une petite pose, Yoon Baisam. Les hommes, ils font ce qu'ils Les hommes, ils font ce qu'ils Parce que c'est même geste-là que l'IA, c'est même cadre Là, ils sont déplacés, ou à l'école de bouquet, ou ou faire contact, ou rentre rentrer d'émission, ou à rencontrer avec la Monsange. Comme quoi que vous le bar en pleine, ou à la visite. Ou bien tout la Monsange, on balle on bal, on bal la fête à la Kali, l'invité li Diazli, et puis on même est déplacé, ou on ou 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 balle la Kali la Monsange. Eh bien, le, la police, les services d'intelligence sur le terrain, les gens qui filment dans le bouli, font des photos de la le photo les photos ils ne font pas de photos. E oke, okay? nan espas kote la monsanjwa brek gok liya, ou ki dwa pase men an tet li, re lan mre vi baron prelen nan, bon bagay, bon baron prelen nan. A kompren mwen? E pi, ti video sa, rivye jwen de CPJ, son plis imaj. Son plis imaj. E pi kon sa k pase? Le ou men, e pi tet se nan diaspor so ou te soti, ou te vin fon ti vacation, ou ti pase vacation ou nan Haiti, e pi ou tal fete ti vacation sa la kare nan monsanjwa, ou pase ki ou batokou, e pe el panon ki ou pral fè ou te pot la, Se si gado gado we, be ajan, e meto nan mi tan, yo gado a goch, yo gado a doa pou moun pa traumatize e nan lin, e ki nan report lan, paske report sou kotek sensib, yo djou fon ti suyv nou, paske nou gen kelke kestyon, nou ta reme ou ansam avon. E lor ive, yo bandou, e ou te rentre nan peyi an tel dat, ok, ou tal ou? we fami ou, ou e, ok, de fami ou habite, tel kote, tel kote, ok, e moun san blou tal pon ti plezit ou, ou reme ti plezit ou, a dit oui on te font joie, mais pas trop il a dit OK mon gars les famille quoi des bouquets tout il a dit pas quoi parce qu'on a peur pas dit ça uh -huh. on peut pas dit ça et il a dit non pas quoi il oh, a dit OK OK euh va faire famille quoi des bouquets hein va les famille quoi des bouquets pas de problème et puis parler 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 j'ai senti pas capter du top avant encore et pendant on parlait on sent autant de bagarre autant de voix pendant tête au ta et puis non écran derrière tout un exemple oui et puis l'a viré comme si sent des voix à battre bravo au chant, contentement, bravo, pour chef, par exemple, en plein Et puis, yon font, yon, yon, comme si, il y a un viré, il n'y a pas garder non? Et puis, il y a un téléphone. Et puis, il quitte a ou même, et jugé tête tout. Il quitte a tout. Vous comprenez Et pour voir, ils ont un écran, effectivement. Où est-ce ça. Qu'est-ce qu'ils ont envie de Et ils senti, naturellement, et c'est dans le rêve vous tailler. Ou bien, on a envie de prendre tête ou même, sous les sentiments Et bien, sous les sentiments Pas d'après l'ouvrage, pas a moins 100 Et puis, ils sont en dé à tout. Mais souge conscience tout comme moun. Ou tou en vilonje pour être ou oui. Ou est ou, ou, comme si m'da djou. Ou doué arrête t'a tout même. Ou a ben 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 djitan. Longe mon premier lot l'anan moun yo. Et puis passe l'an premier mèr. So ma ka passe deuxième. Ou a au service pour passer l'an deuxième mèr. Et mais c'est même kat là L'on déplace. Ou aller non bal suite miki. Qui implique. Dans tout yé président pays là qui se jovene Moïse. Qui nous l'a cité fort. Tou ou ta. Avage Tribunal Penal Internasyonal la kat dosye sa. Paske map gete tel an gladan. Dosye asasina jovenel. Ahan? Uh -huh. Kone se blag liye? Paran nan livri pitit la. Mate li. Mounen gou bay zam tout patou. Sye. Ou kat ou wè komansi prezident peyi ya. Ou wè peyi ap fini se zam kap finil. Ou fè men bekou. Moun kontinu ransone ran l'eta peyi da iti. Paske ou mette pou lè yon.

et 4 millions, 5 millions, 10 millions dans eh, le groupe ben incroyable eh, mais attendez, mon chef au tout côté nous sommes tous du tout côté nous sommes tous du tout côté nous sommes dans le salon, dans la cuisine dans la douche, dans l'ascenseur dans le nous sommes tous du tout côté nous sommes tous du tout côté quand on a ça, comme ça quand un pays qui a disparu, que même le président l'a donné, il a fermé le bec et puis il campait la bregoire de Miami Mouna n'apprend pas ça ne veut pas dit ni chaud, ni fret. Nous l'a cité la société, ni sorti la poste. pas de fait tout de même temps, de démenti. Ça veut dire qu'il y a que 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 participé. Et puis, tout simplement, là, on l'a, en occasion avec un peuple qui est émotionnel, avec des journalistes vicieux, volés, des animateurs culturels, ou bien tout compas, vicieux, capitaine, a 5-10 000 euros l'année dernière pour faire promotion, pour être sur scène. Et bien, nèg ça y ça? a on apprend exactement ce coup nèg T'as qu'un journaliste, justement, qui des connivence avec gang, qui a fait promotion pour gang, qui a gang. de fait ou même comme animateur compat. ou l'ont fait promotion pour mateli ou a fait promotion pour gang. Et de fait on a fait dimension. Et au compte, le Haïtien, le Haïtien est Bouddha, Le Haïtien a dans Boudo. Il n'est pas bovag. Parce que ne peut pas le suspendre. Fait promotion pour Matéli pour le tourner sous scène, il veut dire exactement ça que veut dire. Après, tout le monde qui a mouru dans pays, ça, kidnapping, assassinat, vol, viol, le pays est détruit complètement. Ou même comme animateur qui est dans la diaspora. Ou t'as le mal à l'aide, tu ne peux pas aller. Tu ne peux pas être dans jazz pays. Tu ne peux pas être dans le pays. Tu ne peux pas être dans le pays. pas être dans le pays. Tu pas dans le pas dans le pays. Parce que tu ne peux pas être décapitalisé. Pas de sécurité. Tu ne peux pas vivre. Et bien justement, nous décidons pour nous tourner avec les nous Nous décidons pour nous tourner avec Criminel criminels. Nous avons mis un boulot sur tout le monde. Messieurs, le match n'a pas fini de deux façons. C'est nous-mêmes avec la coalition volo, ça y est. PHT4 Kalebobisio, Cap Fonseul, parce que c'est même le musicien volo animateur volo vicieux, kidnappeur, elle est claire, je dis, même Jean-Laurent, peut on peut-être qu'il y a quelqu'un qui a protégé lui. et bien c'est même bagarre même tout, même protéger ma amis quoi, Polato, d'accord Eh bien justement, prend responsabilité, là, on met dans le même panier, et le nous sous les le, par exemple, ou pensez que le peuple a il y a e eu vague dans 5 ans, dans 10 ans, ou même comme animateur, en a vu Alphonti, on t'y vacances, le pays a eu un petit jambon, parce que le pays n'a pas qu'à être comme ça. Il y a de bien prendre le pays d'Haïti. Le pays a eu la paix, instabilité, stabilité, la sécurité, et puis, ou même qui a fait promotion pour Sutmikulan, pour Tetkalé Bobisouan, hein? hein? pour chef des gangs qui au un des gangs, même j'ai l'amour sans jouer, hein? moi, même j'ai kidnappé, parce que les plus criminels qui criminels ça, vous voulez faire du de ça, ok Je vais l'expliquer pour ça. Et bien justement, lorsqu'on est que vous avez fait promotion pour monsieur en 2024, et puis son aide à tout 2028-2029, ou débarquer dans le pays, ou Alphonti, ou Elakso, et bien pour nous chita de ma 19, ou yon a péché un là, non bar, ou à peine et pour dégoûter 3-4 mounts, et a 3-4 mounts qui ont été kidnappés, ils ont été décapitalisés, son aide à tout, ils en 3-4 bouteilles, ils eh, ont questionné, ils ont dit mon cher, j'ai dit nous la notaine de femmes, nous qui sommes victimes de tel bagaille, qu'on l'a camper, d'apte en ou d'apte en maquille de gars, quand dit, parce que personne qui n'a pas fait promotion, peut-être qu'elle bobis, et bien j'ai il faut face ou te ou mal, a fami ta a tout, caler bobis, faire au mal. Il y a clairement, même chez famille au talia tout. ont fait faire promotion pour nèg. Quitter par exemple pour devoir famille au talia ou même tout. y a besoin pour faire ticket pour tout. Le ça. Ou car peut-être pour demander pardon. Mais écoutez, et pas tout le monde qui est tollé ça. Il y a des gens qui font être coupés. Il y a des gens qui doivent être. Il y a des gens qui sont supporters qui font mal. Leur passion, mon papa. Bah bon, ici, la juge avant quand même. Et là maintenant, en Haïti, songez que juge de connivences avec tout vos qui est dans la politique. Ancien président, même yu yu. Yu l en, en ancien président. yon ne gade pas dans les yeux. Il tolérait. Il fait toute qualité bagage. bagarre. Il a Haïti. Il a détruit Haïti. Il a mis COB à l'investir en Dominicaine immobilier. Nèg la L'ancien président, COB qui a pour construire l'hôpital qui se Pigo Centre hospitalier du pays, qui est l'hôpital général, il a pris le COB il a Et puis l'hôpital n'a pas construit. Même établissement qui a eu un fatra pour sentir tout ça là, c'est lui qui l'a yo pas équipél tout l'argent qui pour un budget pour pour l'hôpital là yo pas qui le rivet. ça veut dire la santé pas primer pour moi pas pour moi dial pour nèg yo pas important pour négio. parce que yo même yo ka monter Miami pour aller dans Jackson hospital yo ka monter tout l'autre pays yo ka Cuba yo ka Haïti les mêmes si tu vie te faire la pas cage non frison alors raison bagaille pour lui la foutre mourir actuellement la pas un haïtien qui gon maladie pour pas mourir en Haïti la mourir parce que pas rien comme l'hôpital alors pensez ça, l'on a capu le fêche avec ça. et re, y réel devant. Et pour même pas avoir conscience, pour apprendre un petit cope de Matéli comme animateur, ou pas le faire promotion pour lui. Ou bien on a dit, oui, beaucoup, je me croise, je me rencontre, mais pas qu'on a fait, pas, alors pas, et faire promotion pour lui. marche avec des conséquences. Et méchanceté a des limites. Li. Faire promotion pour Matéli, télé veux exactement ça, je veux dire. Ne pas qu'on a fait l'autre bagage qu'on a fait en Haïti. Dès qu'on a fait face, il y a eu des tout Et il y a eu Ha iti ma et mateli se ne ki pizi pou fizyon moun. Kote wali mayami, mateli bin tou yo ha iti, kote ma pala vola la, si se se pa bon diye k disparit avon, pa gen an ye kap fò fè 3 minit sute an ko. Sa mabdou la m konil. Sa gen difon batay kont Neksayo. Pas yo pe yon pap souve avèk Neksayo. Son komba ki pa fasil, men de pou gen konviksyon. Wap fel, paske fò gen moun ki pou fel. Mateli ap prepari, Pour la jouer en Dominicane. Selon l'information. L'y a pour la jouer en Haïti. Y a un journaliste, oui. Oh, journaliste politique, oui. Eh, hein? li, li, sa, et bah, y a un journaliste, et ça a fait. A peut-être, monsieur, pour faire promotion pour lui. Hein? Ces hommes, ils ont rencontré avec lui, tout ça. il Y a pas de problème. Pas de problème. Et nous mettons continuer. Vous comprenez? Poussez-vous avec nous. Poussez-vous avec nous. Un pays détruit. Complètement, c'est nous qui e, faisons. Et puis, c'est nous encore qui prennent le camper pour passer même peps ça dans la bêtise. Alors pour PEP ça, qui dans au niveau là, on s'en joue, finalement. le niveau que niveau ont 5 secondes ça, détruit les policiers, monde les mounes, kidnappe les moun. ils ont eu ton côté, ils ont possédé plusieurs millions de million dollars. Ça ne va pas dire dans comme Pendant le village de faire ils ont kidnappé, oui, ils ont même fait ça, qui ki kidnappé, oui, tel bagaille, tel bagaille, même j'en gars, ils kidnappé l'État, ou volé, peuple Effectivement, c'est même volé. volè a sa pat la, kap kidnap pou li mèm ni fè presyon e pou se ou pren koblan, avèk ou l'état kriminel, kou mèm ou depanse l'ajon ou peye taks nan peyi an, epi l'deside pou l'pren koblan an gopoyet, li pa bo sa vis la. Se dè kidnapè nan dè nivou. Ok? Yo tou lè di formal. Sa vdi ke, presip lan, se mette tèt nou ansam pou nou eradike lè kidnapè akravat ki detrou peyi sa. Jodi an, se 19 daout 2024. Nou pral pa lè peyi, nou pral pa lè kishoye. Le commissaire Muscadé fait une intervention. Nous prenons le content. Nous prenons le content parce que nous allons le partager la veine. Nous prenons le temps de commissaire Et a m'a demandé pour que M. ses traite plus de traitement pour une décision pour retirer trois nègres qui impliquent dans ransonner le gouverneur de la banque centrale. Alors, le président du conseil BNC, ya. sorry, il n'y a pas de banque centrale, Manville. D'accord Et président conseil BNC, quand il a dit que le groupe Ticabutriola, il a demandé pour écarté M. Sayo. Eh bien, c'est l'information qui tout sur tout côté dans les réseaux sociaux. Il a fait comprendre que Monsieur Sayo a demandé plusieurs millions de dollars américains pour qu'il va démissionné. Eh bien, en même temps, groupe parti politique qui devrait être représenté, il a yu tout exigé pour mettre mettre l'autre monde encore. Eh bien, Monsieur Paye ça même. Pepe yisa, pepe la ap domi, pepe la ap gade kriminel, asasin, kap detuyo, pepe la kampel ap toleri negyo la. Mesye, sa ap fini dande, paske l doye fini. Dosye tochon diplomatik kap brile antra Haiti avèk la Dominika ni, ebe, justeman, na prale fonti pale soli, e an plu de sa, map fok konen ke om da fèr Haitien. Nap di la bok reyol, paske Dominika dil kon sa, yon nan om da fèr Haitien ki gan pil an pil la jan, E ki tou e tre loyal avèk Dominikè. E se zami menis agrikultur Dominikè. Ki se jost lèm priver. Li te patisipe nan investisip prezident Louis Abinadel. Pabliye, tout milyon ke jost lèm priver genye. Se yon Dominikè ni ke lèm vesti yo. Li investi nan sektèr agrikol an Dominikè ni. Amap di sa tre bie. Li investi nan sektèr agrikol an Dominikè ni. Li, li investi nan sektèr imobilier an tou. Sa vè di ke lò te wè. Démarche que j'ai faite avec l'équipe qui a fait pour écraser le canal là, c'est justement avec l'équipe qui a défendu ça, qui a pour ça, parce que nous avons une position pour la Dominicanie, parce que y a des millions en Dominicani, il faut du fatra pour y sentir, pour y en Haïti. Maintenant, qu'on avons un qui a un mec, qui fait tout le bagaille, qui a voyagé vendre Haïti là. Monsieur, tu es Haïtien, et eh, ben tu es un zè, a mangé pour le moment. Même te dis, le problème Haïti avec la Dominicanie, se c'est seul Haïti capable de résoudre pour le moment. Haïti veut prendre disposition. Je dis là, pour que, naturellement, les couper tout pont, pour que le dossier relations diplomatique et pour que les relations entre les deux pays pour régulariser, Haïti doit prendre décision. Les jours même, le peuple haïtien dit que qu'il a fermé les frontières jusqu l l waited, frontière jusqu l l puis, là. Jusqu'à nouvel ordre, l'État ici s'est campé. Sauf notre a fermé les frontières là. Jusqu'à nouvel ordre, je garantis la Dominicaine, depuis sous eux, moi, un peuple dominicain a appelé le compte à Parce que les gens a aussi des millions, des milliards dollars américains qui ont pris Et nous nous avons des chiffres. Chef Sayo pas jouer avec vous, il est nous Et content oui, vous dis bonjour bonsoir tout le monde, vous attendez nous et vous nous. Encore une fois, son plaisir pour moi, pour que avec nous sur la plateforme qui sur la plateforme YouTube, info Beto. un dossier la police tout, Monsieur la police après qu'on fin fait, beaucoup chaîne coup de filet qu'on fait dans la dans hôtel en hôtel, vous mettez il y un gros bras vous de prison, ok. ou mette misate, ou stopeli, ebe, moun soli nou beze konkou mètnan. Moun soli nou beze konkou, moun soli nou sa keman map gadeyan, mbal chèche kopan nipi byen, yon, yon pli de sa, map di bon polisi, takou 9000 gamo. E, nou gou mè yon pil pou ke ou tounen nan tèt la polis la. Ote nan Washington, dou kon dèl yon ap pale de ou. E nou, ou gen moun, gen moun, gen moun kokon, kon, nou konè, ou kon pale. E ki volante kou manifestè, nou konè ki volante kou manifestè pou detounè nan tèd de la bolis. A nou konè gen de moun kou kon balè, nou konè. Très bien. Konè gen de moun kou konè, nou konè. <laughs> e, ou konwen mwen, nan bil ramou. Nou wap bezal pi louè. Ou te manifestè volante pou detounè. Ou ki kapasite. Efektivman ou ki kapasite. Men mapman do ou, pou fon gwo travay. Ou bayan tou ap tan nou, konsyen de sa. On parle d'opération. E pa L'opération, pas la il n'a pas musclé, il n'a pas dit 200 policiers dans e, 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 la plaine e, e, pour quadrer la plaine net. 200 policiers. Parce que Gangla Monsango n'a pas gagné 200. Il n'a pas gagné 200. 200 policiers pour mettre des garçons à terre. Là-bas, nous avons la no zone blanche. Si il y a pour moi, pour finir avec gang qui pour moi, en fermer D'accord avec vous. Mais dans le dossier Solinoa, il y a plusieurs personnes qui font émission sur le dossier gang en Haïti, qui parlait du dossier Solino. Moi, je ne comprends pas, parce qu'il y a un pile de policiers, un pile de gens dans la zone qui ont parlé du dossier Solino. Il y a un citoyen qui est sur les réseaux sociaux, même non, Qui dit Solino Il y a un pile qui pas bon. Mais qui fait comme Simdadjo, il a défendu la zone. Mais c'est deux groupes gangs qui ont C'est Ce qu'on a même comprendre, le dossier qui a passé sur Solino. Si peuple ne a pas pris disposition même pour dénoncer groupe policier qui nan gang sa yo, groupe policier qui nan trafic zam sa yo, groupe policier qui nan vole sa yo, kap travail pour machin zam sa yo, si yo pas pris disposition pour dénoncer yo, garantis que nèg avec qui nan vivent ensemble, qui en fassent nèg avec zams qui n'en solino yo, y'a le solino net et c'est nous-mêmes comme habitant kap victime, ok? Il y a moi-même, les gens qui ont parlé de c'est l'autre groupe gang qui est en solino. Je dit je bah me suivre toujours. Parce que moi, c'est des policiers qui ont parlé, je comprendre le Les policiers ont plus ont gang que gang attaquent. Ça fait deux solino. Les fragiles en pile, il faut qu'on soit très prudents ma C'est extrêmement important pour qu'ils connaissent ça. Okay? C'est extrêmement important pour qu'ils connaissent ça. En avançant dans le dossier, Joseph Michel Matelia qui décide pour le tourner sous scène de manière stratégique pour le capable avancer dans la coupe d'Haïti pour le faire avancer agenda politique? 1. Matéli, pas capable candidat. Ça c'est un. Vous pouvez préparer un candidat pour vous-même comme peuple. Vous le parce que son stratégie est li extrêmement intelligent. il connaît qui Jean pour le poser jalon pour le tourner comme peuple.

ou après la primauté même gens ça veut dire que il y a qu'un bon ça parce que haïti a commission un gom groupe de nèg en dans pays ça un groupe haïtien qui qui une mission vraiment eux-mêmes pour qu'on haïti n'attaque le trouvé là et fait le mal toujours regardez qui comment regardez comment qui intérêt pour nèg qui président ou faire pile l'argent ou volant pile l'argent ou riche avec équipe qui intérêt nèg ça gagner pour ba Sam. pendant que le connais n'a pas fait l'autre bagarre c'est détruit détruit et puis le baili parce que le connais n'a pas pour le faire élection pour faire pression sur le candidat adverse. On contacte les des votes pour le contrôler. Pour le faire, de la contrôler, depuis la mise des jeunes garçons, les jeunes garçons ont contrôler les gens dans la zone et le vote a conditionné. Pas de jeunes le vote démocratique vraiment. Ça veut dire que l'idée de l'examen, c'est qu'il a depuis longtemps. C'est comme ça qu'on fait de la politique en détail du pays et que nous devons finir avec la ça. Eh bien, monsieur Bézoutourné, côté voloir. Je vais mettre voloir sur l'écran. Ok, mais voloir. Il y a des qui voloir, oui. Il y a des qui voloir.

Si nous volons comme pays, nous voulons détruire le pays et puis nous camper comme si nous passer un fait tout le monde peut, nous mettons au vide pour venir japper pour nous et puis pa nous passer séance, n'a pas se prendre tout. N'a pas c'est tout parce que le peuple a connu, le peuple a victime et le peuple a sous les le peuple a besoin de passer pour Et tout. et gens regardé, population a dit, eh? moi le peuple a dit là et eh? il n'y a pas venir bienvenus ici, moi le peuple a dit eh? moi le peuple a dit eh? moi le peuple a dit Peuple a dit l'apprentissage, vous voulez vini, pas de problème. Si vous avez votre pays, vous balle pour passer les gens dans la bêtise, peuple a dit Vous êtes venu dans le pays. Vous vini. Approfinez-vous pour tout le monde, vous prenez. Vous faire près de trois ans États-Unis, ou à vous, ou à prendre, ou à vivre dans le pays qui a une sécurité, dans le pays qui te un président qui travaille pour mettre la paix dans le pays, pour que les pays continuent à avancer, ou même ou te le ou ou président accidentellement dans tes pays d'Haïti, vous détruire le net, ou le net, ou, ou gangalil, et puis après, on mouté Miami, ou vine pour un plaisir parce qu'on a un passeport américain. Pas de problème, gasson. Yo le, yon mette mais sous en bas. Eh ben, ambassade américaine a vine pour un bas mes peuples là. Sans avis, quand vous et Va ka bon. Et puis, tout équipe, yon gon yo yon pèn joye dans Miami, ti messieurs, yon yon pèn gout, yon ou est-ce comme si c'est le monde qui remè la vie. Mais l'on garde pendant le la vie, nous fout tout, et yon j'en venais tout. A yon petit j'en venais, yon nan la peine tout le temps, chaque lèp pense avec papa, yo et pour me moi vivre en paix. Eh ben, parce que ça, côté la privée, il faut qu'il finisse. Il y a un criminel notoire, méchant. Nous, méchants avec un peuple, nous, faut détruire nos populations. Et puis, il faut que tout le monde campe à peine. Nous, nous avons fait la avec Tidio Zeni. et bien, créole-là, peuple-là lui-même, il doit continuer, à parler avec Tidio Zeni. La télé-Zeni fait tout ce côté, à l'emballage lié, par la velle, rappeler les deux bagailles. Comme nous, on avons été dans la rue pour les supporter, isolant, nous avons été la d'elle. Et après ça, yon bagay, ils entendent yo, parce que c'est l'équipe. Au moins, c'est l'équipe-là. Ils entendent vous. Monsieur, là, exactement ça que veut dire. Yon pays kote payé côté toute dans les dans questions sont à Zangui pour protéger les trafiquants d'organes. n'a fini pour nous, monsieur. Posez-nous. Posez-nous. Et, et par nous pensons que ça nous plus forts. Nous pensons que c'est nous qui plus Nous pensons que c'est nous plus actionnaires. Pas de problème. La majorité de nous, entrer dans Zangi. Nous rentre dans Zangi pour nous protéger les protéger trafiquants d'organes dans le pays

Pase gamoun nabè yon tou joudil Se lè kabre tlakole Ou pral kon vremet bef la Ave kolon gang ki te volo bef la Sin desi de fè sa An di de nan peyi ya Gon kote la prive fok li fini Dimitri Ira Jurem Ateli Machan Zam Machan Duog Asasin Prezident jan la gel sivil, jouè matè li. Machan zam, asasin prezidant, kriminel nou troa. Tout nek ki ta kote jovenel yo, se te jouè matè li. Chou fèk ta ppondi pou jovenel la, se te jouè matè li. Nou livril, nou manjil, e pi la ve kontine. Ok. Pi tol te fasil kon sa, toutan. Apre 3 an, Nous pensons que c'est fini, on oublie nous. Non, mon cher, on va pas on va pas Si je ne pas à exister pour la parler pour tout le monde, c'est vous-même. Parce que tout complot, c'est qu'à sortir de tous côtés pour monter, pour assassiner le président. D'ailleurs, nous, opposé politique, avec Oligarque, on peut nourri l'idée à longtemps. Mais vous pouvez que je ne supporte pas. Dimitri Vob, vous es le 7 février 2021 dans le village Petit-Bois, dans le village de yéna Tabac. puis tu as le fils du président Jovenel là. Mais on pas d'accord. On ne peut pas d'accord. On ne peut pas tomber d'accord avec eux. mais c'est là où Jovenel Moïse a avancé droit vers le référendum constitutionnel côté dit qu'il pas Et qui vous dit Jovenel a supporté la motte. Et qui vous dit la motte n'est pas bien volant C'est Jovenel qui a préparé le candidat à la présidence. Le Jovenel décide de prendre une décision pour le et il décharge avec tout ancien ministre sorti 2006 pour arriver 2014, il si m'a droppé en 2015, voilà 2015. Nous ne pas penser avec tout l'autre ministre qui passe dans le gouvernement, nous a, qui jouent non. mais nous parler avec, nous parler de la mode seulement, qui bénéficie dans le Nous disons que c'est qui va monsieur Décharge, pour être candidat à la présidence. Nous méchants. Nous méchants nous criminels à l'extrême. Et ça, nous pas qui doit passer dans le pays là, comme il est à la poste. Et, et qui remis, il dit que les jeunes ont préparé le candidat dans la face. Où. Nous mettons ensemble, nous acceptons nou nos livres, président. Eh bien, monsieur, 7 juillet qui s'est passé à 2024, il fait Moïse 36 mois, qui c'est 3 ans. 7 août 2024, ça qui s'est passé là, il fait 3 ans et un mois. 19 août qui nous trouve là, il fait Moïse 3 ans et un mois et quelques jours. Ça veut dire que, monsieur, nous mettre continuer pour ces bourrettes nous on va pas camper là li long il n'a fait il n'a délivré bataille là parce que nous méchants nous criminels à l'extrême faut que des monde qui pour camper pour faire bataille ça en face nous comme méchants comme criminels nous prend un pays messieurs. nous pays. nous fout prendre comme pays nous tout prendre comme pays dans les États dominicains dans les îles de la dominicaine développer et puis dominique puis humilié haïtien non dimanche pareil yo tout fermer bouche nous qui a été humilié à ce que Haïtien prend Dominicani. Jocelyn Briveur, qui était sénateur, qui était président sénat, président de l'Assemblée nationale, président de la République en 2015, dans Coquin. N'est-ce tout le pays à l'investissement Dominicani? Les associés qui sont dans le gouvernement Luis Sabinadel, ils ont investi gros l'argent, la blanchie blanchi le pays Et puis, Jocelyn Briveur, mais on trouve que ce qu'ils fais fait dans la ville pour les Haïtiens qui sont victimes de l'immigration, en bas de l'ordre de Louis Abinadel. Ils ont investi, Abinadel. 16 d'août qui sont passé là, dans Santo Domingo. Bravo Privert. Et puis Privert a préparé pour le candidat à la présidence qui côté' dans jungle encore, en Haïti. Eh bien, la Dominicani, il y a des gens qui préparé lui-même, spécialement, qui peuvent venir président en Haïti, qui peuvent venir député en Haïti, qui pouvait un sénateur en Haïti, parce que tout simplement, Haïti, cest la à de la caille Dominicani C'est jardin, il y a planté, il a récolté, et puis il a mangé dans le chou de la caille. OK La Dominicani, planté katouche. La Dominique en Haïti, libaye l'argent, ont enrichi la kayo. La Dominique aide e planter gang en Haïti, libaye instabilité, yo mette stabilité la kayo. La Dominique aide e mette gang en Haïti parce que li e ouvè porte li pou zam, la à al rentre en Haïti, ça veut dire que yo armes, zame, des balles en Haïti, insécurité généralisé fin avec paysan, secteur touristique nous crasé et puis secteur touristique yo assuré. Tout touriste qui veut venir la cayou, y a la kayo pa yo. En 2023, ils vont 30 millions de touristes. C'est ça le président a dit. Et l'argent que vous recevoir dans le ministère du Tourisme, c'est 11 milliards de dollars américains. Ça veut dire que nous-mêmes, nous ne faisons pas ce dollar yo. Haïti, c'est la coudée de la caillou, mais c'est Haïtien qui travaille pour pour aider à mettre Haïti dans l'état état que vous trouvez là. Eh bien, moi, je comprends que je sois là. Je ne pas jouer la, jou la Dominique, Je ne vais pas jouer Abinadel. Je ne vais pas pitié le moyen. Je ne vais pas faire tout. OK Eh bien, naturellement, je me à que Bibi, Haïtiens ne comprennent pas ce

nationalistes qui pourraient attaquer la Dominicanie, mais qui pourraient défendre les intérêts de la nation haïtienne, qui pourraient défendre en, en face, pour discuter de vrais intérêts, à, qui sont les intérêts seulement. c'est pas seulement vous et Fatri avant nous en Haïti. Avant qu'on produise, on papaye, on carotte, on pomme peut pas on chou, qui pourrait en Haïti, il y a passé dans un laboratoire pour y regarder s'il a de qualité avant le peuple loin, mangère. Il y a des gens comme ça qui pourraient prendre d'Haïti. Et le CLSA, comme nous toujours parlé de menaces pour la Dominicanie, même Jean-Luc Guy Philippe... Se yon menas pou les entere de la Republik Dominikane an Haiti, nou wal chèche konen ki sa ki entere la Dominikani, mwen wè ke tout bagay yo kler. Mwen te eksplike lè yè nan emisyon an. Ok? Se dosye ensekirite ya ki se gwo entere la Dominikani, enstabilite politik lan ki se gwo entere la Dominikani, investisok pa ka vin investi nan peyi an, di se gwo entere la Dominikani an Haiti, e mkabab di nou, biznis, Haïti a acheté toute fatra dans la Dominique, à que même bouteille, ou on pas, on ne ok? Ça nous de connait, C'est pas juste que vous pas qu'à acheter figue dans ça. Et c'est un pile, un pile causé. C'est un pile causé, mais faut nous prendre responsabilité il Faut nous prendre engagement nou, Pour que nous faisions bataille ça, sa. mais sans avec passé dans ce pays là, qui maintenant là, pas acheté figue, pas tolérant, pas accepter n'importe quoi, attaquer juste dans dit jusqu'à ce que Miami, parce que pas de pays qui a un dirigeant sanguin, volé ça sa gang ça yo. Pour peuple ta jambe dans connivence, ta jambe de connivence avec vous, pour aller danser bal, pour aller danser programme. Le sape fait, mon Miami continue pour le soir de nous. Mon kage danser dans bal, allié Iso, allié Tilaplia. Le photo a psykele sur tout côté sur internet là. Aïe sape pose question basse photo. Le sape pigapit tout honte, pigamari ou honte. Parce que ma galap grave vous non. Ou même tout monsieur pigamari ou madame honte, pigamari mon honte tout parce que, yon compte monsieur faire qui mal. Pour que ça te baise am. Pour que ça te baise am. Et ça qui est important pour nous même comme haïtiens Nan pa manse, ba mou etire et sans avi. We te konsowe kon, vole visye. We te konsowe kon, ti vole, ti chen koto e. Koko rat koto e. Va karbon. E ba tou yo foute konto e moun. E ba pwese de jouve de mou yon foute konto e. Gonfle konsowe kon la. Sab tia, tab tia, tab diya. Yo fin di li. We te konsowe kon, chen sal koto e. Va karbon. Ineransi sou moun la. Dezole, i pe pa isyen. E ba la fè nou mal vwe papa. E la fè nou mal pou tout bon wwe. Li tue an pil wwe. Li grave an pil wwe. Wa ki di sa wak tolérer des vagabonds, des criminels, qui pour une renseigner dans cette monde. On en fait tout le cas, c'est ça a Et puis on ce n'est pas normal pour tout le monde camper, pour continuer à tolérer. Non, il faut que des gens qui peuvent camper pour ne pas tolérer. Ce n'est no. pas tout le temps pour ça continuer. Il va continuer. Voilà. Comme a dit, Philippe, on salue le côté, avec tout l'équipe, qui est là, vrai leader, un haïtien conséquent, un qui aime les paysans, un qui croit dans bataille du pays. Les nous prenons rentrer dans la cause là, c'est gros grosse cause que nous prenons partager, effectivement, ensemble eh, avec vous, jeudi, sur plateforme. Et ma mère la si plateforme YouTube Info bertoa Et naturellement, il y a un commissaire, jean Esmus papa, qui font sortir là. Ce pas n'importe qui sorti. C'est vrai, nous ne mettons pas Et OK, ce n'est pas n'importe qui sorti. Ce n'est pas n'importe qui sortit. Je m'ai invité, nous. viens avec un pile intérêt. Intervensyon sa an seman ve mwen. Paske ou pral tande ki choy. E ankon yon fwa jodi ya, mwen mette chapoum byen ba. Mwen mette chapoum desan ni byen ba. Pou msalye kouraj. Om di lwa sa. Defanse sosite sa. Papa moun ke sa. Ay se konsekans sa. Patriot sa. Ki se Jean Ernest Miskade. Jean Ernest Miskade. Ok? Jean Ernest Miskade. Ma pe vite nou tan dey. avec un pile intérêt ensemble avec moment, il n'a pas rentré de temps en temps pour commentaire. Parce que des côtés, vous devez rentrer pour faire commentaire. Pour nous comprendre la dimension, muscade ça, et pour parler, ouais. Si nous pas l'état criminel, on l'état gang, on l'état assassin, on l'état méchant, ou nous comment faciliter pour sauver le pays, ça. Muscadet quand seulement lui-même avec des policiers qui courent dans lui, qui respectent les qui courent dans la bataille pays tout, les mêmes montrent qu'il y une volonté réelle de affronter des groupes armés qui sont extrêmement puissants en deux pays, qui sont supportés par des hommes d'affaires et des hommes, des hommes et des femmes qui sont en politique, et des gens qui sont société civile, et des gens qui sont en droit Solamente, il campe. Et puis, peuple, accompagnez-le. Bravo pour le commissaire Jean-Ernest Muscadet. Alors, qu'est-ce que vous voulez OK Commissaire Muscadet. Ça, c'est soldat. OK Ça, c'est soldat. Nous mettez M. sur Voilà, nous mettez M. sur Parce que l'I est extrêmement important pour nous. mettre M. sur Parce que ça ne va dire là. Il faut qu'on vous là avec un peu d'intérêt. Commissaire Muscadet, garçon, garçon. Nous prenons le temps Muscadet. Et je pour quitter commentaire tout d'abord. Et quitter la salutations, automatiquement, nous allons lancer l'audio. que l'image, je pour quitter les commentaire. dans l'espace commentaire, pour saluer le commissaire Muscadet, d'abord pour nous. Et puis, par la suite, vous continuer commenter, pour exprimer contentement. Et faire fait mot d'encouragement, Avel. la espase komentèr lan. Fel pou nou, paske li ekstremèman importan. Fel pou nou, paske li ekstremèman importan. E se trez enteresan pou ke nou menen kalite batay sa. Komise miskaden, tout daba mwen men, meti chapo mwen mwen ba, mwen salu yo, paske si pey mwen Tègè moun tankou nan Port-au-Prince, nou pa ta gwo Port-au-Prince ki ceinture avec gang. Si peyim, tègè moun kankou comme commissaire du gouvernement, si kote de bouquette e gwo commissaire du gouvernement nan juridiction kote de bouquette a, nou pa ta gen tout nèg sa yo ki nan soi-disant dans business ki rentre dans gang, ka supporter gang dans la plaine. Nou pa ta gen ça. Et n'a gen pou vinn sou dossier ça. Ya ya monsieur. Si nèg ki sitè gen information, nèg ki sitè fè shellberg oui. Eh ben moi même M'a collecté de données et m'a venu avec qui pour nous. Parce que m'a suivi de près, de très très près. Moi respecté tout le monde, moi remet tout le monde, mais sauf que, j'oum me supporter Zak malhonnête, m'a côté qui que ce soit. Et pour m'a mourir le jour même. M'a toujours dit dans la bataille que nous avons il n'y a pas de sentiment là-dedans. Ou il dit, mais c'est maman ou qui implique Zak malhonnête, ou qui pour de voir qu'on faire face quand il s'agit de pays d'Haïti dans ta pays ça est là l'on est contribué dans des pays comme si on a kidnappé des gens des actes malhonnêtes ou pas il y a quel que soit le monde qui a assumé responsabilité ou fait bataille là mais là il n'y a pas de vérité là-dedans c'est des gens qui parlent un les monde, parce qu'ils ont fait bataille pays qui ont utilisé leurs confrères qui peut-être peut-être on va pas sûr que M.Abraham je ne crois pas M.Abraham jamais tout pas Mais peut-être qu'elle l'information d'informations Qu'elle doit prendre pour vrai Qu'elle partager Mais est-ce qu'elle le fait avec intention Comme je pas réaction sur lui Je ne sais pas qui dit ça sur lui Si je m'entends, je vais l'analyser Dans la façon dont le dit Et peut-être s'il te mets l'écran s'il te mets l'écran derrière la caméra Je vais garder l'expression visage visage Parce que moi, la communication, c'est extrêmement important pour moi Je parler, m'a le visage, m'a les yeux Et je peux Peut-être que je vais Mais je ne

Surtout les non-assassins, c'est cité, la justice pas questionnée, mais c'est de l'autre côté. Vous pensez que le pays a bien de la paix, parce que ce qui fait que pas pays qui te de la stabilité. Nous avons goûté pour la vérité dans le cadre de ce assassinat. pour nous donner une tollée qui bagaille. Commissaire Muscadé, si vous n'êtes un commissaire Muscadé dans la juridiction, vous un commissaire dans la de bouquet vous pas un commissaire dans la cour de justice, vous n'êtes pas un commissaire Muscadé dans Port-au-Prince justice, vous n'êtes pas un commissaire Muscadé dans Parce que le matériel, nous sommes connectés à assumer la responsabilité. Si vous n'êtes un commissaire Muscadé.. Dans le plateau central, nous garantis que le travail de, de, de conseil avec les collègues dans le un il bouquet, il faut faire comme nous avons perdre le monde de la Et nous avons gagner Jeff Kanaranto. Et c'est ça la question. Nous devons supporter les gens qui sont capables capable supporter supporte les dans tous les sens pour nous permettre que nous avons des résultats dans le pays. Nous avons continué de supporter à supporter et nous avons envie pour le commissaire, je suis un jeune commissaire, oui Monsieur Okoto ça, tu mis sous travail, oui. Quand elle encore, pas seulement, monsieur, m'a salué. L'y a eu un jeune garçon. M'a mis une opération en 2023, c'est pas moi. C'est 2023, 2023 et 2022. Et Monsieur lance l'opération opération en 2023 et 2024, Là, dit qu'on est. Et au coteau, m'a tu qu'on est 11 membres en gang qui t'a pas l'établi dans un coteau, au caille. Au province, tout jeune garçon a pas mis, et m'a dit qu'on tout le calé avec le peuple. Le peuple a été content depuis le ça, mon coteau n'a pas dormi 11 yeux, fait mon yeux ouvrir encore. M'a dit dormi. Jean-Somé a demandé ça. On moins, a eu le temps de m'en parler. Vous comprenez Eh bien, après le temps d'aller ensemble avec moi et le commissaire Peplin, le commissaire jean Ernest Muscadet, On a suivi près prêts, on a attendu, et on a tourné pour commencer. Alors, pour okay. est pardon, Commissaire Muscadet. C'est 10 personnes qui fait. Même 10 personnes qui ont fait. Là, c'est une façon pour négocier, pour passer avec Gouaglio. OK. Et sur équipe, fait. Ça, c'est le chef gang Mariani qui est le tête 103 zombies, parce qu'il dit le tout le 103 monde déjà. Lote sa l touye l pa kontrole. 103 moun. Moun ti 100 avè pou tan de pale, misye. La pale gae. Panan de chien kap di kon sa ke. Yon le 103 zombi paske l touye 103 moun deja. Moun sonje l fizye yon policye. Devan l opital general. Li fizye policye apre sa l di sa se 104. Menm pa pa ajoute l nom ap mette l de kote. Non lote lo. Menm ta e se pose gen 104 zombi. Moun policye l fizye. Apre sa l fè video kote la pou moun trizam nan. Sa se mechanste. Bagay sa yo lèm tan de yo, di mèsyè, wè pe yisa, lè gen pou l'vin avèk konsekans li. An avansi, komisyè mè skaden. E kè bè al tè yon saktyè man ap chache nè yo, kè dè bezon fè pasi dò yo, kè te fè koman kè yo gen dò yo, gen bandi ki la. Se fwè yachifo, e mè tè ti mò bè la sou nan sa, e mè tè fwèt repose, otomatikman mè te informe yo. Mwen te nou bsi ya, mwen abadouni patol bab nan, mwen re de janpon yon fèl priti yon machin, de prentriksyon zon nan. E se si mwen de prentre sa pou mwen te faskari avèk kelke chwa neg, mm -hmm. ki mwen te kwa se souling nan, ki de genzam nan men, ki pat da kodis. La kodis mm -hmm. hmm? te genan yon vey aram, idmou mm -hmm. te genan mw la, mwen te okay? mi pou komise a e djen. E SDBJ te genan la, okay. idmou te genan la, kou mwen se chalafonswa te genan la, e mwen mèm tou mwen de souli adil.

Mwen fè zon nan la, mwen veyekwe de zon nan E prendan map kou yon mwote, kou yon desante Lè sa yon informe mwen kwen yadou Gen, e yon tip Ki pre alpè mwen bazo talè Ki yon bèk nan dol E msè sonè suspec sa, c est, c est ki, ki suspecte okay. de Tip sa a chak fwa ki yon grepo de mwese Se machine ofisir Koum d'abitit ki abitivine Pre msè kote liya Ok, sa vle di ke se yon neg ki Tenzantan kap transporte Tenzantan

Meni mè ou goulrele, meni mè ou goulrele, debake sou pou an la, arete nèk sa. Chou di chouspèt, yo debake, arete nèk la. Le tan BLT es veni, bon, bfa, basan pil mizè pou mè te fè nou ju dèpè. Mm -hmm. Apon pil mizè, tout ju jou rile ou bagajwen, moutè desan, BLT es fè va y ven, finalman nou te fè ni bagajwen li. Yon majistè. Koman Mais, nou, mè zanmen, e son komisè? Aki lè, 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 Bon, sa te kache, juj ou gel nou bat de, de, li bat la. Juj ou gel mwen kwa iti gwav li gete li wè. Iti gwav li, mwen kwa iti gwav, men re lèl nan telefon ni, nou bat jen li. Oui, non, e sa son gwo problem, se di ke juj de pe, ki yo men nan tribunal de pe, e... Mwen a gwen yon, mwen a gwen yon, yon pa fonseman apoksepi, nou mwen konen gen. Non, james, la lwa di gen de posse. Ou dwe abite nan jiridiksyon? Ou dwe, o, dwe to, nan son to, nan? Tout to, ou to mwes. Non men mkone gen gen... Koman mwen jiridik gen jidepe gen? Gen nipote toa? Pa gen yon kabite nan jiridik? Non, men te koman jiridik la kona? Gen yon kabite nan jiridik. Bien chou, gen nan jiridik de ose yo mkwe. Ya, men souf ki kouni alap, di pou bije fe apel avèk magistra e mbiye do maïsera, di fe apel avèk mjè, di debake la kari, di akopane BLTS, di mwen sot suvi avèk li. Ok. Mè mèm pat lè prezante pou rezon pop. Ok. Nou, on y a nou jwen monsye nan arete lè, jè lè ou fouye lè efektiveman. Ya. Yeah. Nou jwen dobe la. Ip moun karete lè. Ok. Ip moun nèp karete monsye, ki y rentre nan komisary avèk lè, lè tan mm -hmm. mm -hmm. BLT, as okay. y vè nan monskou yè tan. Hmm. Yon di pa padap BLT zikantan rive. Ok. Yon rive, mwen interveni avèk yon partè de fond, nou kominike avèk de ou rade yo, nou prantir chonkaj magistèra, Nou re télèfons, nou de majestra dan ch telefon, nou jwen ne mdi, ou men ki bou ya pe de majestra, ch chos di chos pet, ou jwen de majestra, finalman, suivi ou fet. Mm -hmm. Ou estime, ou ime sa, c'ete pou detounen, atensyon. Moun yo. E se si, map vou mesaj kler, ba kelke que sa moun yo. Ou pransi, ou chitan la ka yo, dey an telefon, wap vou ime sa, wap di SOS miya gwan, akche mwa la ka foute de gisou, an pekout bala ptig, moun ble se, moun brembal, bandi an va miya gwan, se si se pa wè, wap pege sa fon. Kèche an. Si yon si moun, ou sou, ou yon dek voun mensaje kon sa, pou yon mensaje la, ou yon ban mwen, ban madres negra, kote negra, ya fò mal chache lò. Sase, ou pa kap fò moun peyi sa. <laughs> je dè la, si, e goun peyi yon kampen, nan yon blok la, se miya gwan gwen liye. Donk, je dè la, ka ap di, ni plan se kapital peyi ya yon.

E bandi yo de lye pa yo sou Paul Prince, yo voye de sinyal e ba yo voye de minas yo di ki yo men, ya pa ba yi Miragwan, ya pe sou si, ya pe sou la eske kounye la mesaj ki ta psikule pendant semen nan sou rezo sosyo yo, se yon mesaj pou ki fjus fabrike, non ti laborato la sou Miragwan, yeah. ki pa ganyen pou wey ansam avek yon minas ki Paul Prince ap feyo pari sa di tou, rev negu se Premi Agwan, men trebyen, negu konen ki Premi Agwan nan se yon imposib De pou yon bagay mwen vle gen yon pen, nan kesyon gangna, mwen mwantila pi tou krim nan la, namba 1. Madame ou li laf nan dene. E, gen nek gen piti kwa tou krim nan la, dene ki nan gangna fok pou mm -hmm. do mens kap kaze pou do mens. Ou pon se le men maten yon dou, bon di an vay mi an gwan, pou men nek, pou men moun ban mashen, pou men yon ban ah. moun chayon. Haan. Haan. Non men, eske Mounzayou tou yon men komiser kouvredmen, eske yon pap getan retire Mounzayou a teyado kompte man? Eske yon men yon men yap deside vin pran la, eske yon men tou yon pa konen sa tou pou ke yon men yon retire sakyo gen la bet ki gen ke paten bet? Yon pap getan, yon pap getan, mwen lè yon retire kote wala men, yon paten yon paten wala men, don ti savli dike, mwen ap aplike men metode sisi yon wan pou mache mwen ekse yo. Don fok yon kriye dabo, pande ap batal la fok yon kriye, mwen man yon la... fre ou la, pitit gachon ou la, pitit fio ou la, l'ekol la, la fon jenek, ahek nyagwan, yu fin kaze bo te pres, yu konsil nengo ka fin kaze tan, daye nengo baye m ase bo separe. Mariska mi yi gam, dim ki te m pe goulie, an teke fi. Dedege debatman de la, dim ki tou disfoulie. Vis dedege pro yo, dim ki tou kaze m goulie. Id mo, chak id mo m kwaze yo, dim mo seje, m kwaze sek nan ek sa yo. Mm -hmm. Kou mse Charles-François Piret, kou mse Guy Mémien,

mais sous même cadavre nèg pas traversé oui et nèg e bah, ben, okay. bah, bon ou bah, yo nèg yo pas pas pour OK bon on dit ça là là nous bra là comme ça commissaire misca des dio même cadavre nèg pas qu'il doit reposer en paix et c'est ça qui est important parce que qu'est-ce qui se passe donc n'cap kidnapper tué, avec toute impunité hein? c'est parce que le pas de monde comme Simdadio qui est capable de stopper l'action Longtemps chaque gang qui nous espace à tel quel moment le connaît que ils pas en paix parce que la police a pas attaqué. longtemps banditos étaient en insécurité parce qu'ils ont même mis a mettez mon insécurité mais au même tout ils étaient dans l'insécurité tout ça veut dire quoi ça je dis un en sécurité et peuple dans l'insécurité ils mettaient tout le monde tête en bas ils mettaient en tête en bas et puis ils ont même a vivent en paix dans la zone côté où même si zone a déserté comme ils même si volé volaient il c'est assassin n'ont pas de problème pour vivre dans une zone déserte. Mais ils sortent de al ils rassemblent moun et puis ils rentrent vite pour plaisir. Ils prennent plaisir. Côté longtemps, pas qu'on côté la police, pas qu'on rentre. non on a eu le cas de la police, le la police, rentre a rentre village de dieu Depuis 12 mars 2021, il n'y a toujours pas de policiers. Depuis qu'il pa a pas eu police, on a la police. Alors, on a eu le de policiers, de dieu c'est pas crainte de faire ce village là jusqu'à ce qu'on prenne le cas de la police. On a eu l'état de voyage. équipe a eu président quand il fait effort. On a toute qualité conseil, on a eu l'activité humain. Parce que c'est Pierre-Espérance qui le dieu la police n'est pas calmer l'opération village de Dieu. Ça veut dire que vous montrez que la vie police n'est pas importante, mais la vie gang n'est pas importante. Vous est attribué. Vous dit que la population civile n'a pas la victime village de Dieu, si la police a l'enne opération. Pendant que vous avez racheté pas en pack, les policiers soit Pierre-Espérance campé, les défendent pour que l'opération ne pas amenée le village de Dieu. Alors, est-ce qu'on comprend ça, ça veut dire dans nos pays? Et puis tout le monde peut garder son avis, elle a fonctionné tout le monde. Vous avez dit, puisque ne brûlez pas la là. Parce que ne pas la pire espérance. On dit camper les terrains. Kè yè, nou wè kè gen kadaf, dè kadaf, ki tan pase. Sakri vè nan bay sa. Mwen dekè tan informè, ki kadaf gen mou venè, sou kèm dè zè ki dè yon pase. Kòdè wè nan bralè? Ki es? Ou kè wè nan bralè. Ki es? Nèk sa yò, asasin kriminel noto wò. Se dè nan ki tobe nan yi chan dwe ti yò. Avèk la polis. Avèk la polis 23 juye. Sot pase ya 9 et demi di so. Sot pase ya 9 et demi di so. Dans quelle zone, zone Dans uh -huh. yeah, la zone d'Abonne, côté de Cissé. Et là, l'action s'est passée. Donc, M. Pombal, M. Mouril, et papa, vient vous réagir Et papa est tombé dou. Donc, Donc, j'ai informé nous Général enterré au Caïs. On a fait contact avec le commissaire Dimitri. Jean-Louis. Actuellement, nous avons bien bataille, dans le département. Au Caïs Au Caïs. fait contact avec le commissaire Tigouavla. E mwen te di, mwen pa gen daje la pikit yo kwa se, pou mwen mwen intercepte yo. E mwen mwen te fini pa intercepte yo, bonjou di, ala kadaf sa yon balan ko. Mwen mwen chou ta bezon zyo ou pa bezon zyo. Ok? Ha ve di, etakoute di ye mwen dape tende, se pa neg yo ou ba yi defi, mwen mwen kadaf neg yo bagen do a. Mwen mwen kadaf neg yo. Pa gen la travesi la. A la gen. Faye, lèk yon yon polisi yo, yon tsu yon polisi yo, yon fè shen mwen yon kadaf yo. Neg sa yon shen mwen yon kadaf yo do. Mwen mwen kadaf par exemple d'avoir où j'ai moi mis à guen qui lève car là moi par exemple il y a quelque chose qui va tomber mis à guen là on m'a dit bon on mange son cabestre par exemple pas besoin de ça bon normalement et, et commissaire bon ça lui même euh, c'est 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 deux balles que nous-même nous même nou capables de garder en privé mais ça que même moi-même voulez moi-même en garder ensemble avec au euh, département ni plan pendant un bon nombre de temps Euh, li rete yon, yon departement model Da le sens ke genyen yon kombak ap fet Ante euh, otorite ki sou plasyo Ansama vek an kominote a Ki mette en branle Eske nan mouman ki wap nan pale la Ou gen impresyon ki populasyon li e branle Par rapport avek an sinyo Ki yon mèm ap vouye Ki sa feedback yo mèm yo e jote ya Ki sa li Populasyon vreman en kè Mè sou ke mdi yo Yon mèm tèt fred Paske bandi yo pa apè Sa ki feb negyo kap kase nan Bodo Prince, e bas ki negyo gen sekurite nan Bodo Prince. Se bas ki bandi yo gen sekurite, ki feb kem population nan yon sekurite. Sov le di bala? Bandi yo debi ven la, yon nan yon sekurite. Ok. Yon nan yon sekurite total. A di Bodo Prince, yo konen, yo sef? Yo konfyan. Yo konfyan. Don, pisk yo konfyan, population yon kon mefyan. A loske nan Nip, se de kontryan. E nan Nip, yo pa yon, yon sekurite. Yon pa yon, pa yon sekurite. Yon pa yon sekurite. Yon pa yon sekurite. Yon pa yon sekurite. Yon me fiyan. Populasyon ven devyen konfiyan. Yon konfiyan, konfiyan. Non, tout otak yon populasyon yon bandiya, li yon sekurite, lak <Não, no>. toujme yon populasyon yon sekurite. Se vwè. Non, se etak fenomen, nan pa kepab nan, yon konser la polis, maistra avèk, yon dedegasyon, yon vizelegasyon, yon nou trebèd yon konser, pou mkwa pe negyo. Nou pa pe at Fwa oui, ou pa pedi... Ou e ou pa oblije ton ni vinata fwa? Non, ou pa beli ton ni. Jou di de asou lèk ti gòv maldè, ou gòv maldè, ou mè a gòv... -tik. Kèlkèz akoudou yè nan bi yèm malta jò. Debi machin mwen akarive sèlman. Dè mwen ekip pol disèk avek mwen, yè e, nèng wotre tout sa, yè wotre livre, diaspo a ankouraje nou, pou ki nou kontinu atake nèng yò a bou lè wòj. E se si nou atake nèng yò alèchèk. Non, yon nèng, ou, ou swa dizan di, ou se Yon nek ou swa dizan di. Ou se anten bandi, se ou malor. Yon nek kap fiyarout pou bandi, ou se malor. Ou nek ki di ou se anten est bandi. Esti yo pa santi ke gen yon travay an plus ki pou fet, si, e, kesyon drog la, informasyon ke gen James, nek ki ki vini yo harite nan drog yo. Nek ne yo anferme kay la, an mwa di juen. Ou pou to oui. amel ah, do oui? la meke? Nek yo anferme, on kay, an mwa di jwen, pou 3.000 dola Ameriken. Mm -hmm. Le la polisi vandan, kapet, negre mette di to a kapet vandan, pou yo kouche gen le, tandis ke son stasyon liye, la bol, yeah. son stasyon liye. Mm -hmm. Se, forf -f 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 yo sot diak d'apre sa, révélé, yo sot kote de fer, e bi yo depozit d'o glas, ou e kote yo mette, nan pren di pak. Mm -hmm. Asuriman, yo fè mou ou moun apye ou byan amavek otosiklet, suiv, eske lign sa, sa vide epi pou yo redeplase esko ou, sa vle di ke se tout an strategik an se tout, desisyon pou yo ou moun vinan fè me yon kay liye de informasyon pou l pataje ya li ekselenman important eske, eske, eske pou tout kobza yon Ou pa kon moun nan, e pou ane, anferme l kaj. Fok gen de kestyon. Bon, moun menm sa ke mte bejou de gade yon sa e? mame kou komise miskade. Gen yon rapor ke, koman mta krabab di la, se te na chan geni ki te soti rapor sa, e, kote ke ap eksplike ke nan rejyon grand sud la gen yon asam de trafik ilisita ki ap feta sur tou. Oje, oje, nan mi tan bag otorite yo. La li mèm, kasa ki pase yavon yalala, se yon gren ka, ke, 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 ke li mèm liye, mè eske sa pa rive la tèr de yon ansem de pratik kon sa, de trafik dwo ki yon mèm ap fèt nan rejyon Grand Sud lala? Nan, la, jen, nou kon pa gade yon micha sot di lak. Non, ton ekidem fin pose si, kèsyon? Eskize, an, li djou negyo harite ya, gè hmm. dan fè plize voyaj. Po, ok. Yes. Non, non, sa li mèm, se li mèm mèm me, ap gade yon manè global, lòske nou an, an ou gade yon rapor la. Et justement, est-ce que réellement, zone nan la li mèm, pa gen yon trafik sistématique kon sak ap fèt la dan? Oui. Bon, sak a yve. Et se tap fèt tout, mm -hmm. si yon e mba konè. Et se mkonè, mba pou apel. Yon so al di o zanjou yon de 10 ou demi, mè mwen ten nan relèm, informèm di yon bagay parel. Ndre di diya, yon di jennè, di vin pal diya avèk, di vin re li responsabè al tè yon sa mba jennè,

Yo pase pa la balèm, tombe fondè blan, to yo tombe kafou Monsignac, monsignac yon an tri, kafou Chalot, yon tombe Tigouav. Yon planèk yon. Oh, sezi, yo pa pase kafou, yo pa fè deyso, yo no, pase anous pas yo, yo, yo pase no, pas non, pas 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 pa anous. Yo pase yeah, yeah. e pa anous. Yo toujou di zon anous sa, son zon strategik liye. Don, m'apfite ak eskontak BLTS yo, lè di a deja informe de samdou lala, e pou ki nou kou api trafik sa. Donk fok BLTS pipre nou tou. Juste man. Donk pipre nou sa lese ki BLTS ou kalye. Vèm si la prene net tan 5 minute pou drive la seri. Men gen bagay chit fok yo fèt. Gen bagay nan 5 minute pou yo fèt. Gen bagay nan 10 minute pou yo fèt. Nan 10-3 minute, voilà. Men kè sa kòz? Kèsyon sa vin rapidman repon pratik nan zon nan kèsyon dou? Mè tè toujou gen, tè toujou gen. Tè toujou gen. Ok. Pat jèm bagay nan jout beya nou. Nan do kout la blok kout de fè la, kout de gen le mètou gen bagay sa yo. Ahan, ahan.

Men batwa pa ni koupap, ne gis konsep. Di pat gretan moun te batwa. Di pat jwen nyen de batwa to. Di te gen moun te moun te batwa, dek ki batwa, te balpansi. Bato sali, noto ekskouze, tcha. Bato sali menm, se bato ki asyure traje, e kom problem, e bout national ki gen lan, yeah. se bato sali ki asyure traje. Pouti moun, pouti kamyon gaz, kamyon juri, trele, mm -hmm. bagay, pe l baga sali ou. Sa okay. ve di, poda ke nou wè pot, e sa ke map jo? Tch, tch, tch. Pa goun pa gay wèk komanse a iti, si, e pi komise kom, si vina dousan rezon l komanse. Matison wèk bloke, ou Marianne wèk bloke masin pa pasan kowa, e mè gen bato ki disponib koun ya kap fè voyaj sa. Po te kontene a soti. E po te kontene a soti Port-au-Prince, rentre nan sud. Rentre e, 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 e nan nip, rentre yo kay, e pou alè gredos. Sa wè di ki sa se de gwo l ajan kap brese, se mè bè nan goun goup de moun kap fè kob, padè ki majorite a li mèm, il pas jeune service et puis comme si il y a pas il y a pas y a pas pauvri on a groupe n'a fait comme ça dit nex ça les mêmes qui qui business bateau ça c'est ça pas un intérêt pour ta s'il ta rôle pour ta jour matrice ça radio bloqué il pas il pas jeu rôle au contraire c'est nex ça a une possibilité pour bailler plus âme yep OK la bailler plus âme et c'est ça pour nous comprendre et c'est ça la question celle-là <Claire> fait <hungry> Ok, se di ke ne pot moun kapap moun Ne pot moun Kapap moun te batoa Sa pa forseman di ke Popite batoa ou bien marin Popite batoa, marin, kapite Ni koupap, ni responsable Pa forseman responsable koupap Pa forseman responsable koupap Ok, si eh, eh, mm -hmm. non M pa ta parete negyo Si non m pa ta parete negyo aso de komon wakopren Ok, e koun ya CG An nou di tet nou ke Jodia, route nationale la bloke. Oui. Mètenan, se bato ki ap asyure trajet sou departement. Wou makè ke bato kap vini yo, la plupar de yo ap debake nan 8. Sè di ki, goun trafik nan 8 ki ap fèt <laughs> Jodia. Ki kontrol ke la polis, komisè gouvernement, otorite yo genye sou trafik noktoun sa, ki li mèm ap fèt an den rejon la. Moun kap soti bato pèk ap pratke la dan 8, debake mm. la anik desana. Moun kap soti bato Isi, Tadou Alwado, kwa man kesyon sa li men nijeri? Bebe di mwosha ap fe yu jou. Uh -huh. E mte informe gen twa neg Kapsouzi Progress ki pre ale jiri mi uh -huh. nek sa yo, yose bante. E mdi nek kade ne batwa eskou su, rase mba de fe kou rate rase no? mpa pre la mse de mseje, batwa pala kite tade kon sa. E nek sa yo, me ki bo ekot yo kon abite pou de sou ni. Lem hipok ki mwen te kon pase ate, akamyon, me kibo mwen okay, te kon wene gyon. Diyon wene gyon. Dizim chenye mwen ok pou wawolem. Kom mwen dizim hipok mwen te kon pase ate, wote kon wene gyon ate, lak par wolem apogese. Mem, mem, mem kote ya mwen depo di si, se mwen sou radio, me bi nou blanje. Te wokay le sa, sa de kache. Nda pen ki wokay. Mwen wokay di maswa wazan jyon de 8 e du swa, e bi 10 e du swa yon wilem. Bon, mwen apogese. Lem mwen vye batou woshi. Ndegye tan kont ki koule rekti sou negyo, mwen jwen negyo mwen intersepte negyo. Jou diya, nek sa yo, yo apsan. Ou pa yon mbezeme deyo yo. Sa de yon di, lor yon wè negyo, se bon bagay. E se si negyo manchap tout afe yo. Ah bon? Yeah. Donc, mm -hmm. oui. Donc, a yo absent, Donc, brindis, afe, dit, sing, si, négyo, bon? Ya. Zam? Mm. Oui. Dok nek sa yo apsan, yo diya. Dok te kousa bandi. Sa yon di, negyo se baz yo da bin monte. Bon, negyo yon pute te, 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 te bol wè fami yo. Men fami djoubi yon afe, gen negyo yon paket bagay ki va soti. Je dis à la du côté de Mariani et du côté de Grecier, qu qui est pile de nez qui mourit, un pile de nez qui était tout. Parce que Bossio, patron, yo, a fait pression sur eux, puis ils ont vécu dans les Ils ont tout déserté. Parce qu'ils connaissent celle-là, ils ont vécu chez Si Grecier était gagné 200 nids, je dis à Bossio que c'est un nid d'où il est. Nous, c'est un peu de bourreau, les gars. Nous, on retourne surprenant ça. Mm -hmm. a fait pression pour que vous-même venez dans les Qui est intéressant ça, ça veut dire Non, ils avez besoin de Je vous dis a la, tout chef genk poto ponchou la ta men gen kontrol ne plan la. Pyo gen kontrol foden ek, pyo gen kontrol wafwa la. Je vous dis a la, mwen msou ta nan basi se la pi, se la pi ta kon di se nek ven la. Po ap prekousyon, negopak a di nou, se negopak a di nou. Yap prent fiksyon, yap tout dezet etou. Aske yo kon yap ven mou e la. Ta debyan we. Non salman e eh, gang yo gide l'aktivite la, ki gen apwa vek politik ki yo bezwen jere pou, pou boss yo, pou zami yo, yo po, af, mi, wè, wè mi yo bezwen vin ki si kontrol po, waf, nan miwa gwan. Savit ou ed nega ame yo, se pa de pati, pati bagay apwik li nan peyi ala, non? E neg sa yo, sel mwaye pou fave yo, se touye pou jen posibilite pou touye yo, ou baka fele, pasi konvole mkob mwen neg sal sa yo gen ame yo nan kati popyla yo, yo fin avè kon peyi. Nego kidnapè moun sankampè. Je vous regarde une interview que le journaliste a fait avec le monsieur dernièrement. Je Mandé, à Sanjou, est-ce qu'on peut songer quantité de kidnapping ou fait parce que vous avez parlé de volant, ka kont, kidnapping? La Sanjou dit, même s'il a 40 calculatrices de vol il n'est pas capable de faire fait calcul pour contrôler quantité de kidnapping qu'il fait. Tellement il connaît le fait pile. Il dit il prend un pile blanc il dit le prend pile blanc, il dit qu'il pas en peur. Longtemps, on a été peur pour dire le fond, Zach, la plaide, mais qu'on y pas tout, papa. Ils ont fait Zach là, ils ont fêté, ils ont célébré Zach là. Ils fait tout le monde, ils fait nous-mêmes vivre, célébration. Commissaire Miskadien, faut qu'il ta existé. Faut qu'il ta existé. Effectivement, pour ne pas qu'on ait côté d'un pays avec des limites, des un monde d'un pays qui des prêts pour passer, dans la dimension pour attaquer à la hauteur de ses actes. En avancer C'est-à-dire que qui ce fait que et e bandits convoité mm. pour Mikawana. Oui, pou, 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 de il convoitent. Ah, ma Pour qu'il y ait un café avec c'est zone là-caille appelée. Maman qui l'a appelée à vivre l'a appelée à vivre viv Ça veut dire qu'il n'y a plus besoin pour contrôler un port qui est dans la zone C'est une agenda. On non Tout le monde est là. Il y a qui est Miri a la, miri a sa la, dik te la pou diske nou gen la kap bat a jwi nou a la, tout kou misè chè la fonso a la, fèm konfians, e negyo baka mwen debatman, lage debatman mwen mwen negyo. N ap sakso ne mm -hmm. mm -hmm. negyo ne djima, Mais mm -hmm. est-ce mm -hmm. que les gens qui mm -hmm. a fait business au niveau département est-ce que vous enjeu ça? Est-ce que les gens qui a fait business département qui ont même fait trafic, qui au même et euh, comme euh, toute activité à part est-ce que vous connaît que par exemple nek, tout le monde se fond des nègres et tout? Est-ce que vous connaît que gont véilité de la part de gang lui-même pour que au même yo non, Miragua non pas seulement pour créer instabilité, mais également c'est pour des f... de fins économiques, particulièrement contrôler de douanes Miraguana et également contrôler marché marchés fondés. La machine à son courage. C'est la deuxième machine de la République d'Haïti. Oui, plein de choses à Mais dommage, ça va pas capable de faire. Sinon, il y, mm. yeah. y a le faire. Il y avant, ici. Il y a, avant. Y a avant Mariani. Mm. Bandio, gens qui ont intercepté, yu, ou posé des questions, vous parlé. Donk plan negwe sa li Plan negwe da bo se Ou di Pari pari tseket la gwe si Non pari tseket Mwen mwen interceptan pil la dev Te wou vin la mwen intercepto Si mwen intercepto de 8 di maten A 5 di dakwe mwen di mga kete wate Apo se de 8 di sou Mwen tou pou mwen la go Absan Mwen pap ban negwe chansa Mwen mwen balo Les bières ou les gens ne sont pas des gens qui jouent. Lorsque c'est l'autorité, ils prennent des décisions ou ils doivent décisions qui ferment. Si Moïse pas d'accord, fermez la mer pour qu'il éradique les nègres qui ont poursuivi le Israël d'Israël, je dis à Israël qu'il mm -hmm. si e, e, n'a pas existé. Si mon e, Dieu, il a dit, bon, il va quitter les nègres, il va continuer à faire ses affaires.

Mwen informe ki masjine yo gen ta kite, masjine yo nan mongole ap chaje. Mwen informe ki yon tip ki gonsidu nan se dikonshi men a ka wafle, men ki yes mtje, men ki yes sije, men a ki yes sije la kompanyi. Negode sen masjine nan ou. Sinon, nou se mwen dap se ziga davan, dap tou kite yo atet ou. Aksyon sa la pase de kouye de beken. Ah, se li mem, se jèd sa ou di ki desan tigwav la. Ya. Mse nek tigwav mse. Men, sak pase, e ki ve mse? Mse gemous. Sinon aksyon la pase beken, e beken marite masin yo. Pasè wè nè nan mi tan vide la la ki bagè wè pa kapap fè. Mwen te kepi masin nan beke. Lò di mse gen monsha avè di. Bon, bon, mse pa de san. <laughs> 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 <Dap, laughs> si mse te <laughs> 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 ah, <laughs> de san pou di gen vè la mi akon chèman. Ndapè, yose si mwen kep baray li. Ndapè di mse pa di gaso biti. Si m dal gen gwaf, dal konti gen gwaf. Ndapè pwè nage. Alos ki m gen chan d'aksyon. Souti gwaf gen gwaf. Ha ou yi, mse yi vè la tigwaf oje. Mse de san. Mse de san. Mse de san masin nan gwaf. Ok. Mse pa ti moun. Mse de san. <laughs> la non. bon, oui, <laughs> bon, <laughs> bon, ok, ok, seje mou men euh, Ma pe se e gade oui, Ma pe se e gade Kèchon sekurite a de manye De, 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 de manye global Mètè <laughs> si nan Eske sa ka pase Po ou panis la Si bagon volante Nan nivou kapital la Pou frene Sa ka pase yo sou kapital la Eske nou men nan nip nou pa rive A, nou koté, réelman, nou exfose, nous ne pas pris côté réellement, nous tellement exposés que la lumière dépasser les bornes et nous pas nous exposer. Parce que diaspora a toujours un le diaspora Donc, moi, pas fini. À chaque fois, je fini, je Donc, qui ce bata, bata, à bataille avec des matériels. Tout le monde a des matériels. Tout le Deye ki yos nek joudi ala ou pwansi ki pal fwi men la pat la vwi, ki pal di ki pal bata at nek pot de mwensi yon pa vwi. Pa gen nek ki pal fwi men la pat la vwi. Pa pa Ay di strategi ya, non sèlman, si... ou mèm ou pa kite nège vin atak ou wèm souretè, oui. ou anticipè sou joutou. Anticipè, mtout kote. Pwalu be de koumè sè yot, koumè sè avou lò. Joudi ala mka debake tigwa, debi chou nek se gangou yon mkèm prong. Koumè sè yot pap diyen, koumè sè avou lò pap diyen. Gangou ja, ja. okay, ja. av

Miskade Alpont, chef de gang, et qui chef de gang qui est le bout de bas dans de hôtels, non, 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 et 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 pour ça Qui est-ce qui vient protéger mes hôtel là avec ce chef de gang C'est le chef de gang qui est le riche oui. Et puis, riche moins tenté, le commissaire Miskade, comme quoi que Miskard dans un gang, oui. Mais je vous dis à quoi de riche Mais il commence à tuer bande gang qui était derrière lui. Et il a arrêté, monsieur. Quand même pour dossier assassinat, journaliste Gary Tesla. Et fuck vous Marie, monsieur. Qui ça monsieur, il y a toutes sous monsieur, qui ça que fait au commissaire Bacot toujours? Faut que vous arrêtez monsieur. Faut que arrête. et faut commissaire gouvernement au local marre, monsieur. Pas qui ça passé. Et ben commissaire ça qui est là, monsieur, bail commissaire mis champ d'action. Non, je dis que c'est qui c'est décaille pour bataille contre gang, mis cadre pour nettoyer ni plan qu'on y a. nettoyer et sud de la kounia. a. On qu'on était caché l'autre bois, sans balle belle et escouvert enrichissement. Et ben mon champ être préparé et moi commissaire au local à frapper. Vidéo à ta commissaire. On dit avoir garçon. On avance.

Mwen ek ta fin mwote la Seji, tade, gen yon Tade, gen yon pil mwen kape krim la Ki di, pou anap diyo telman Eportan, men gwen dosye Yo ta reme finalize Pase son mwen, mesye E, wosni? Dosye ti, se nom Tiga diyan, andade mesye Andade Andade Mwen se, wè mda ban mwen se Tone <ele>. boulem, wè si mdegye Pou vwa soubi mda ptuye tetne Paske Koumou ka koumoun men, koumou ka koumoun zavezi pou mpa touye moun, mpa vole, mpa fek kidnape, mpa fek adejak, pou nek chwazi pou enye men. Pwede plizye fwa mnen aktivite pou biskade men, nek isi ta maken kom kwa ko pou yo men, mwen pwese gelese kom mpa fek miskade, ou dem kongou jom ne men miskade. Men mwen mo, motosiket mba posede, men mwen bisiket mba posede. Epi pou gwen apon moun siti aso zivize lè chak moun nalari amè chak moun ki wè va zim. Si gase yo apon moun tote miskati dey wè moun aponè moun bame moun kon aponè mè. Zare si pou moun siti aso gwen apote se tem moun ki tem sa. Toujwa pou pou si se se mè moun. Nou mè se fosh mè wè moun tou zim sa. Mba konè si mwen gè dwa do mè mba lè vè. Mwen fosh mè mè si. Mba gen moun ki moun wè pou dwa sot nan se mwen gen moun ki nan jose mwen gen 40 sek amè mè. Mwen mtouti yon ek sa. Mte dwe wè demè lwèndi deja. Mte dwe wè lwèndi ak etan rive deja. Mwen malkot seje. Sof ke, mbap di, mbap di, mse vle metem nan pwison jasli. Mli vle twem, e, olyevou la metem nan pwison pidolzi. Mbap di, mwen mbagran kwa fwi mga abese mde mwose yede mwen. Mwen mtou ve sa do an apel mesi.

Bambalo mese, ou um mbato tak eten gazap nadal Di tak pason peche, tap kite peche Peche apan li kol la <laughs> e, Fon tak gen net enfra ouj nan jo Pou tak anpe sou red la, pou vwe jou Pou vwe ou neg, batwa bagi di myel nadal Neg yo pata jam Patap pata jam ni myel ni myel yon, yon tap kwen ta fe we, neg yo gazap Ou mouta di wote, di batwa pwese moun nadal Mwakoutou mm. an, tout se divye sou E vime ate vi nivou kotel, di yo pran bondo dija E bapil E bapil, it mouti kwen tan le a

mon gars des soudés pas du côté sont abscons ils disent bah petit boiga allez et je dis bon bon et <laughs> nous a pas la population avec tigardien nous qu'on li. est ah. libre peut-être que c'est mon gars indiscipliné libéré peut-être lib li, et de liberté que nous li, on n'est pas gai mais euh, pas qu'on est tigadien dans la communauté à quoi mais dans le monde qui a mauvais qui, qui qui a mauv qui a mauvaises affaires non cependant Et ki li menm gen do a pratik li yo pa normal, nan jan l pale, nan jan l abode de kisyon avek ave emosyon mwen men mwen ta souete ke kisyon sa li menman li klarife nan ou seten nivou e egalman desan presyon ki li menm e ap monte sou, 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 sou do tiga, paske mwen nou bien la riyal la li menm gen te pre tiga gen kou, mwen gwo sivou tiga ah. di ba ka machel lip dan la riyal nan tiga li komiseur desisyon lan

c'est on parole qui te permet pour détourner l'esprit, de te faire croire que tomber mais Exactement. Oh? Non, qui si, rapport rien Si tu au... n'es pas... a pas problème. Si tu n'es passer, tu n'es pas diversion. Les gens qui font diversion font du moins pour qu'ils puissent te faire croire. Vous pensez qu'on est en connexion? Je ne dis ça. Mais tu as questionné? Tu as questionné? Oh! Tu as questionné? Non, comme je disais, attendez, en anglais, en anglais, est-ce que est-ce qu'on voulez signer nos bagages? Non, il n'y a pas problème. Est-ce que vous pas signé nos bagages? c'est non son hypothèse ou bien qui ça ça arrive ça non non ce non, pratique, non non, non hypothèse n'est pas une hypothèse nous créons avec vous moi il un signe négatif de mes faits de goût passé Dieu qui a mon cas fait diversion pour vous et ne quittez pas y voir ça et ne quittez pas y qui bagala faut me connaître pour qui est ce que le déclin est-ce que c'est vous mettre doux là est-ce que c'est vous passer là mais pour qui ils ont dû tourner à toute population est-ce que c'est pas juste en coïncidence est-ce que est-ce que c'est pas juste en coïncidence que les gens ont dit de même tout le kabab et Saudi Le, le kapab, le, monsieur, paye, de kapab... Se msye, jen pral pale pou nou defon tet. Eksateman, se msye pral pou nou. E se msye parveni? Labveni. Msye parveni bel. Labveni. Msye parveni bel, gen pli jene ki pale avek mwen, ki di yap akopani msye, yapveni avek li. Yapveni avek. De diyo parveni. Men, msye parveni se ton, 6 yo di maten an to bonen. Bon, mba 10 yo di maten, pa kye pa mnen ouve a 10 yo di maten, sa karek men a anje. Men souf ke fote li prezante. Se evidant. Non, mde de nan mese a ou de vou e balon di fò monsye prezant a 6 je djou maten. Non, pa ki a prezant e ouve a 10 je djou maten. Di ka vin na 8 je, di ka vin na 9 je, di ka vin na 10 je. Men pa ki tel ou i va avon. Non, mese fè mena sa ou desan e konti jan a plani apè moun fin balon sa m avon. Bon, mga pè moun ki relèm pou monsye ki di mese ak gen, mese ak gen, mese ak gen. Sou fò mèteni fòl vini kamèm. Oui, fòl vini. Fòl vini, ya.

Tout sa se bon, yon ekipa reflechi. Lijete. Lijete. Mm -hmm. An tolman pou an ekrete ou chwazi te kou di SOS paske ou gon libeti ou met nan te. Men ou... nou, nou lot kan... bagay pou nou di tet nou tiyato. Sa yo kon fet. Paske pou mdou soupe ekipa gebaliz. Fon an atan nou. Mm. Soupe ekipa gebaliz. Et mèm pa kèta pou sou kèchon medyan lè yon nou wè sa Sou kèchon medyan Depi kon kète la loi revè yon Non, ok Pajan bat pou la loi revè yon Valentin, Jean-Jacques Valentin Ou kon msè Msè yon nèk ou kè Msè di mpajan Ouè moun ap fè Mbaga yon ki mal Pou mèm mou pran plezi wap fè I di devèn pou Pwennon wap fè Ouè La lwa revi, pa nou ap fel, ya re to. Ya po tout <coughs> atikla net sa mwen konti krasi. Ou ou di tout, ou nap di tout, ou nap fe. Mm -hmm. Me koun ya me ti gadyen li mem, al. Fetou? al fetou? Me me fe tou? Al fe tou. Koun ya, me sa krivi. Men an mouman fel la, gwa gwa pase, koneksyon fet, problem. Ou gen dwa we, ti gadyen li mem. Yo sa wou di ap. Se plezi li tap prese feeling. pou l'montre l gen moun. L gen, i ka, i ka sekwe miragwa. Li ka efianse vila. Oui, li ka efianse vila li menm li fel. Men, padan se teme koun ya, li vin tombe, bon, koun ya, ti gadyen la, e, kesyon ki pi difisil la, e li komise a poze, l pas e fol koman se prepari, li fos li. Ou ki yes, li tapte. Ou ki yes, li tapte. Ou ki yes, li tapte. Konek syo sa, bon, son bagay ki paret difisil. Pa kite la loa, veve yisou. Bon

E apon nek genya yo ki vin lan, swa dizan yo vin batay kont gang, yo vin dis, yo vin dat, e nek genya yo ki debak ya. Komise miska ne pral ripon nou fason la, ke ou men wap enteresi wap proprenme, fason ke CG ap ripon nan. Miska ne dil tou wil, misa dil kler. Ok? Pat gen an yon ke lute kwa tap rigle, e misi sa wakila, pat ap jom vin batay kont gang. I e te kita konen, sa trebyen. El diyo, Sèl goup moun boultewek vin la li pansek karek nou bagay se sèl merins Ameriken. E mwen m toujou dil ou ka disovle me se sèl pou mwen se sèl merins Ameriken ki petèt depi yo rive, tap goup bagay ki tap fèt mèm si yo tap fin fèl apre sin patou enek politik yo, yo tap truban nou gengwe me gengan sapat la matap la. Yo tap fon fason avèl kanmèm. Antade sa komisyon miska de repon si yo tap fèk kesyon sa. Mwen mada la, mwen mèm. Ou mwen sou ete di mi avon ou du sa merid, Ameriken. Nan di mou mwen. Aye merid san lelimit pilaten, di pap mwen jel ou jen. Ewa solda fonselan, solda Ameriken. Ou konen kenyen yo a li fon parizien. Se polisi aisyen yo. Kap sekrize yo. Ki kouvri yo. Ganti yo tali. Se yo kreye kouloa pou yo. Kouloa pou yo ka soti. Kouli se se pi vaka mwen kon. Mwen mwen msye yon vyen lan pap sekrize yo. La yu gip yu go sa mbase m. Ehe. Si yu ta vin la yu ta zimou, yu ta voun wè la, yu ta relem yu zimde, zimaten, yu atake yu, wap tou fè mwen te difan mwen. Se de kozi. Ok. Kom yu pap vwe la tou. Sakfe za zi chan. Ou la, si wè nè yu ta vwe moun la, yu ta mi chan sti.

avec le commissaire Jean-Henri Muscadet. Et c'est ça me dit nous qui est extrêmement important. Muscadet dit, nous ne pouvons pas jouer avec Et c'est seul si nous avons retiré là. Et nous ne pouvons pas retirer cela. Et peuple haïtien. que nous pas ici. Il faut que nous fixions plus davantage sur le commissaire Muscadet. Il faut nous plus agressifs avec les criminels assassins qui ont attaquer le commissaire. là. faut que nous soyons plus Je Philippe Condil. Il faut que nous soyons ne faut pas tolérant. Il ne faut pas accepter n'importe quoi. Il faut que nous soyons Okay? Fon kapi red Mwen se misi yo pa bon moun Ande de komise misi kade Mwen men jan misi repon nan Polisi a isyen yo. yo Ki kouvri yo, ki fe ou ba moun Se yo kreye kou loa pou, pou yo ka soti Polisi se piva ka moun Mwen men misi yo vin lan pa psikirize yo La yo ge pi goza m basem Si yo ta vin la Yo ta vin la Yo ta re le mou di maten yo atake yo Wap tou fè mwen de defon moun Ok Kom yon pa pou vwe la tou. Sa kwe sa zè chan. Oh la, sou yon negre ta vwe moun la, yon ta pichan ste. Se menm jan. Sa, ki sa sa di tèt ou seje? Lorske wè, map tou nè sou kèchon avan wè. Oui. Lorske denye man la nan denye, yon konsey de, de minis ki pran, yon mette debatman nip, yon mette debatman nip. Sa sa di. Yon mette yon zon, yon zon etat duje, etat duje sou debatman nip la. Foli. Eske se yon volon de pou livwe nip la, takpase? Pou ribe negyo, negyo baka livwe nip la. Se yon fwase pou negyo livwe nip ne la, fwa yon retirim la. Depi retirim la, negyo ap genp yate. Exactement. Nip la pa jem pa mi detektor ap edji. Panè, sou bagay ki, yon supran ref. tout moun. Mm. Oui. Nip pa genp, nou bayan mwoti kal kote, ebi negyo fwou re nip la, yon ta dijan. Pou ribe negyo, e fwou yon fwou pou ribe negyo. Pè mbalo James, se yon milita vway, ki vwa septe, tagnen yon di min pou l Pour 10 poules empêcher 9 900, quand il 10 poules la vivent pour qu'il ne lui réagit. Je dis à la, Matisse a pas gagné 5 000 négazans, pas gagné 3 000 négazans, il y a peut-être 2 000 négazans. Donc, ça dérange même si je dis que Matisse a pas existé avant. que je dis à Matisse, que je dis à Matisse a pas que je dis à c'est que je dis à Matisse a tout ça Donc, si je dis à la ou disparaître Matisse a pas créé Matisse a, ok, grand monde, petit monde, tout le monde est athée. Pap genmaryan ni akon an, gen pap genmaryan, jè pap genyans wot la akon an, epè nèk yo pe fèl, chak ha di la ben pepisi men, sou jo vende el, se si te gen 300 nèk, apri jo vende el, te vende gen 1.000 nèk, jè di ala kapite 1.600 nèk. Non men, eske ou, ou pa dit eto, ou autorite ou pe, ou kèsyon doa de l'om, genye yon sam de menas, ete peyi tribunal pena internasyonal ki kapab juje yo, eske moun ou que, pa get tout sa ou kom kontret ?

ki te ou met, met piye nan ni plan pou we. Anta de komise miskade. Bon ah. ah. Doa de lom nan, li mem li genye misyon pal. Mm. Li genye travay pal pou ke la fe. Pendan ke ou men wap fe travay pal, y ap fe travay pal yo. Se zi ke, se normal pou organizasyon de defanse de doa zumean, pou ke li mem nan, nan misyon ke li mem mm. li genye, pou ke li kritike l'Etat ki li men nou posisyon ap viole do a moun. Sa revyen, e do a de l'om nan, kom se organisme an do a de l'om nan pou ke li men i fè travèl sa. Mèm yeah. jantou li revyen ansam avèk otorite yo, komise kouvernement, tout et tout, pou ke yo men yo fè travèl pa yo. Est-ce que sa pa ou pa agitè tout pa ou pa ou par moment ke do a de l'om, ou organisme do mm -hmm. a de l'om yo men, se do a yo, yo nan lin yo, pou ke yo men yo fè travèl pa yo pandan kwa fè pon la, ou du mwen se skou mi jatake ansam avèk yo. Anri tu nan, yon nan ne E pa dan kontekstra ki yon neg ap fèl la, nek doz yon lom ki yon ap yon fèderi gang nan, yon ap yon proteji gang nan. Jou di ala gang nan tsyon kem yon polisye, yon koupe zore li, yon fèl manjil, neg yon bazi en. Mm -hmm. Men defon la, kou datan de yon polisye, kem yon neg gang. Koupe zore li, fèl manjil, wap tè de yon yon mandou ki yon revoke polisye sa. Non sof ke bandi ya vek polisya pa genwa no, menge men pratik. Men, yon pa genwa menge men pratik. sou mm -hmm. de zon, vituelman yo pa kèdè genye mkratik, men an rèalite fòk yo genye mkratik, sa mè kè sò di ala mwen, mbop fèd sou de zon, mè mkè fè pire kè sa. Ba wot yo mwen. Sa lè wot yo fèm. Ba wot yo mwen. Mise, sa mwen wèm fèt kavay pa mwen, malgré, mè sèlman toujou jounèk, e... Bi toujou pi bon lò. Ti gaje vò esalyo mouni. Ti gaje vò esalyo mouni. Ti gaje di lap suivi vò esalyo mouni. Ou pou kwa te geni mè komise ya? Ou soubite yè sublime? Ti gaje... Mwen mse samblou ne kompran nan situasyon ti gaje mè tèt ni la. Ou nou eti moun de zot. Se kouè kè de la avon moun ka fè tout bagay. Kom si mwen gen liberté. Ou l fè tout bagay. <laughs> men nou ka eh, ti gadyen, pan se komisè ya, ou pa alez nou men. Ou, ou pa non, fin jonte chouan. Ou pa fin jonte chouan. Non. Tansyon an bese. Fon ti, ok. Tansyon an bese. Sa yi di ti gadyen, mse ka alon match, li ka alon. Li ka alon. Okipasyon. Men, l di maten? Non, di maten apre nan. Si pe de map sou de yon apre nan, a ti gadyen, map balakou nan. Sou konton sou de yon, ou en amisyon, map balakou nan. Men lè di matè fòl vizante. Fòl vizante. Oui. E et sa etat. Let <laughs> <laughs> charge, let charge. Nou, l'etat ki sa liye. L'etat yu vizante. Fòs souzide ya. Nou, ou ka zanmim. Mè a yotou mè tou nan vizan. Mè a yotou nan vizan. Kòm zanmim. Men mè a yotou kom de dek an. E sa liye. Mè a yotou kom de dek an. Kòm si zanmim. Men mm -hmm. mè a yotou nan vizan. Kòm zanmim. -hmm. Me fok ma reto kom de lèk an. De chef la karite m? Oui. Se apè chef la yè goul pose. Se diade wè gen zan nèmè, yè ap tù yè moun nan Bodo Prince, yè ap tù yè moun nan kapital la, yè tù yè moun patou, pasi yè pa la, e yò la yè ap fè life, yè ap moutre zam yò, moun mwen yè ap di mè kantite bal kè yò gen, yè ap fè... Kantite l'agent kè yò gen. Personne ba di nè yè nan. Eh, e, nè gyo lè wè ak egzibè tan kou lò trejou moutre bal, e sa avò yè ap pale. E, pa wè kibe n Oh, ah, a ti si bal negyo gen la, si gon jou gon frap si gen, bay pou negyo tre nan de zet nan yon. O, oh, mwen gon goun kaye yon tap moutre sa kwen. E ba, wè yon fèk kon chè yon blòf. Mèm si wè negyo tap moutre an doum, bal, an bay, yon sachèp la den. Sou ekip, so, ekip ne kap fè diversyon yon, wè yon kipe negyo. Negyo baka batè yon wè. Sou pren apres yon so negyo men, wè fwen yon no men. O wè yon negyo de bay chif, e san negyo yon ap debake. Wè, wè. A wè yon negyo. Bwende de rive de jay, bwende de maïske ap ten yo. Jean Foyen ap ten yo, Daniel Foyen ap ten yo, Populasyon ap ten yo, Dede Gidebak Matel ap ten yo, Idmou ap ten yo, e, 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 Beyi ap ten yo, Tout estans institisyon nan ni ap ten neg yo. Foyen pa bieke, chak moun ki yo kwa de sou chimi an, choumous ka den li. Koutou kampi ya, mak informe. Ou menm ki da kou pan gwen nan, ou se yel da kaya yo. Ou pan informe de sa, le mi nou pan gwen nan, Mkato kontou. Donk logi gen nan la, ki lakay. Ou di mons ki ne vwa zonay yo. Pal bat avèl pati se wos soli. Girele mwen fò mèm. Zil nan kaya adwot la. Tel kou dekay. Digen tel pi bwa devan. Tel kou dekay. A pou gresi nan kaya la. Se je we bouche pale. Oui, bouche pale. Mwen chansè mèm jang, gen yon, yon ajans. Gen yon ajans ki babad. E mons se liye li. li, li we bouche pale. Ajans si. We bouche pale ki babad. Di mèm James. E li renouvle viza Ameriken pou. Debe uh -huh. yon te gen viza Ameriken uh -huh. okay, okay. e, uh -huh. la prenovle l pou. Pou pou. Ok, fote gen l deja? Oui. E sou pa gen viza Kanada l kaba oul. La pou fote gen viza Kanada. Dege le, we bouj pale. Ok. Ajen si. Oh no, an bo yes, ajen sponje? Non, popop, pop, la pfo, la, pou pou la pou fote. La pou fote.

Ou ap wèchevwa Ou ap wèchevwa Mwen mèm Mwen gen yon kechyon sa Mwen mèm te pase sou lita lè Mwen mèm te koman se pose nou ap wèchevwa Et seje Gen yon auditeur ki a tire atensyon mwen sou Le fek ke nou pa wè gen yon Goume kap fèt sou pa ou prins An fass gang nan kom si pou Li pran Kapital la an chaj Est ke ou pa dite tou Ke Gon posibilite pou ke kom fok lita li men ni kontine existe, daye waman kont tout sortan de pagin gome yamwe kon la vi kapopren nan kapital la, plis moun vin tout ne souporto prens, gen aktivite kapfet souporto prens, mwen skit na apin kapfet, eske pagin yon sort de dil mm -hmm. ke lita li men ni fe pou ke bandi yo yo men, yo pren rejon yo mm -hmm. e livre kapital la bay lita li men pou ke li kreyon yon ti minimum akalmi, justyman pou pou fè yon semblan, yon aparense kom si yon akalmi, men san ke yon katouche patire. Si sa fèt, e nè gòp kavit nanip, nè nè gòp süt bè yè. <laughs> An <laughs> yi <laughs> zil la apre te podo pres. Apre te podo pres, adre yon mèm. Pansyon, nan apre te folonte pou ke gen yon pre rejyon yo. Se <inaudible> kom si, yo, yon gen nè gon folonte pou ke li dezete, pa ou pres san, san kon katouj pa tire, mm -hmm. pou ke li mèm li pre rejyon. <inaudible> Eske sa li mèm yon pataka yon depre, tel komè dan yon dil?

E mwen mpren mwen renfose msye yon ba, di moun moun kote. Mpren mwen dey baki kote msye yon, mal batan negyo, mal fèche negyo. Pase jas fwe a ban mwen yon pou sa. Parabal sa, jas fwe a ban mwen. Gou mit komise kene gisa wapre nan bal. E babri, pari, pari, pari mwen sa. Mwen di alopan li mand, uh -huh. toun, billow, uh -huh. tou nou tibébe nan moun. Tou nou tibébe nan moun, tou nou se. Tè mwen la plapri yon. La plapri yon. Yon gen madem, yon gen kousi, tou mwen mwen chas moun. Pari mwen mwen sa. Mwen m A fe bandi ba pren nan bal. A gen ba reponsan moun chen imit ni... Sa kwen yo bache piyate. A, yon bache piyate, yon bache piyate, sot gri mm. se rive la. Yon bache vin la. Se la brik ki fe le yo? Eh? Se la brik ki fe le yo? Se <laughs> la brik ki fe le yo. Moun moun? Ou bagran yon bache vin la wak moun yon men. Tout fosne gen yo kote yon ya. E paske yon kache nan vilajan psi re. Swa tu sufi pte ka fe yon chega den gen. Ou lise swat la yo. Se yon desisyon pa brin. Desisyon pa brin. Kwen ba, pa gen yon kor. Joun yon desisyon fem ki brin. Fem konfians. Nèk sa yon pa pran ankor. Nèk yon pa fowre. Yon lè ta ki fem. Nèk yon mèt fowre, mèt anraje. Yon baka vin nan nè plan. Chak yon ki wank konti nan nè plan son musikadyen di. La, efo mèm. Sa yon di, ma, on moun mâche, jen de kon mâche ya. Lè, lè. Katre du matin mâche. Ti, si, sou pa kou yon mou veje relèm. Efo mèm. Rilekou mi se Charles François, rilekou mi se Guy. Yap, e fomim. E map debake, e map reagi. E mwenme sa. E plezim ta e. Ne map pren parabal, mwenme api di bot mwen api mwen. Mwenme sa anpil. E yasom de akèm ou zè vyon de deyon zi maten. E yon tip mwen fom, e yozim ki si anten, yon na chef genk poto prensyo, tebake laka msou, ou nou fè pirimet kala. Nou mwande msye pou kite, pou l soti. Bo msye bat fe rezistans. Msye te soti, diwen yale. Nou pre msye diw mi a Gwanavel. Nou pale a msye, nete septil. Telefon msye nan men nou. Nou wajen aye sou telefon nan. E je nou re lache msye. Nou vre nan vren nan kya maden nou. A yi di nou we se demanti. A yi di kou dray mwaje moun pansi. Depri yo bayi. Yo informasyon sou moun moun nan tou mou. E pa konsaliye. Non e pa konsaliye. Jou dey mbada plan kou men. Ta kwen di. Ta kwen di gwek Sa ve tou pa da plan kwa? Le m zoum pa da plan kwa, pou pedesyon pa da pavèm men. D'akoy. Pou pedesyon. Pou yè men. Nèk wèk tonbe yè ben tonbe yè. Jou di agè, nèk gèti nèk kate yè la ka foute yè sou. Mou kap vwe yè wò, skap pale. Se bas ki nèk wè pa remizan ton minas pou depatman. Ante yò mèm, wè mwen fwe, wè mwen... A, ou te wè kou an de voy sa, ou te tèl del. Ya, de tèl del. San sa di pou. Nèk wè pa remizan ton minas pou depatman. yon nan e gyopayi we zade yo, yon menas yo de la mam. E le ne kap pale, kap fichou. Non, men, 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 men. Ese ke se yon diskisyon? Bon, baye prive, tout ne gen gen do ap ap fel, yon nap fel lot pe, men, eske ou moun, ou pa pren menas la, ou pa pren parol kap pale yo, kom metan yon chak ap di kote yo gen gamifikasyon, ou panse ke se jis pa wala le? Mem si, yon ta gamifikasyon avri, men, fok yo pa ese yon pase al ev. Si, yon ta ose yon pase al ev,

C'est bataille pan, n'a pas et n'a pas réussi bataille ça. Bon Dieu bénit chaque gagne. Rendez-vous en casse pour la deuxième édition. Matele n'a pas sou parce que le pays pas califé encore. A président par accident, nous n'avons pas qu'à quitter le pays encore. Nous n'avons pas une jeune balle, à profi de baïzan pour tout le monde. Président par accident, criminel, voleur vicieux. Rendez-vous en bon Dieu bénit nous. Rendez-vous en casse pour l'édition. Plus tard, l'heure.